Gen fi ki pa men pou yon gason alabaz. E gen anpil gason kòmsi lè fi a pran yo alabaz, yo rann fi a engratitid. Men gen fi tou ki pa pè pran gason de la baz pou yo avanse ansanm ak li pou yo vole ansanm. Gason a fanm sa ki pi engra? Gason. Gason lach de kè fi yo. Depi renmen yon fi sipoze pran swen l jiska lamò. Ok. M santi m nwi, m pa ka ansanm avèk yon moun k ap jennen m, k ap kwense m. M renmen libète m. M pa ka ansanm avèk moun konsa. Bonjou, bonswa. Ou ka wè kè m kontan, jodi a dimanch, plezi elimine, pa gen pi, ki pi bon lajwa ki gen pase sa, hein? Kot kamera m nan ye la? Paske m pa konn kote m gade la, non. La, oh, wè. Pa gen pi bon jwa ke sa, paske Brezil elimine. Gon ti chen bò kote m, yon ti sanwont la. Nou pral wè l, wi. E, men ni, men vye bagay la, men vye moun nan. E li vin avèk ti mayo lèd li a la, wi. Li pa lèd, monchè, yon bèl mayo li, non. Bon, talè, mwen kòmanse an gè. Bon, sa m te vin regle menm? 5 match ou te vin jwe. 5 match ou te vin jwe? Yeah. Men nou sanwont! Pou ou. Ah! Pou ou. Alò, fanatik li toujou. Konbyen match ou jwe deja? Sa pa gade w. M ka chanpyon. M ka fanatik li tou, sa pa gade w. Kounye a la, talè. Demen si Dye vle, Lespay pral elimine Pòtigal. Kounye a, ki ekip fanatik M pa fanatik ni Pòtigal, ni Espay, ni ankenn lòt. M fanatik Brezil avèk Ayiti. Kounye a la, talè. Pou sezon sa pa bon pou nou menm, non. Sa pale la. Brezil pa gen 2 sezon. Klèb nou pa pran anyen. Seleksyon nou vin nan mondyal, li pa menm fè kadefinal. Men nou sanwont. Kaka voye mwen. Kounye a la, m konn sèl sa nou pran, sèl sa nou toujou pran se lè Barcelone elimine, kounye a n ap veye lè Argentine elimine. Lè ki nou? Nou, Barcelone elimine, Barcelone elimine pi fasil ke Real wi. Sa vle di ou plis anvi, ou gen pou ou jwenn plis lajwa ke mwen. E menm jan tou, Brezil elimine pi rapid wi ke Argentine, sa k pase menm? Non, sa, kòman? Konbyen tan Argentine te gen li pa t chanpyon? Si w mande m ki dènye fwa chanpyon, m ap di w 2022. Non, avèk Infantino. Avèk papa Infantino. Oh, papa Messi. Mennaj li, pa papa l, mennaj li. Men nou konnen menm, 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 mennaj li. Kalmate, kalmate. Ou konnen menm, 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 menm papa Messi sa, e li k fè Cristiano jwe, Cristiano jwe. Yo, poukisa depi m pale de Argentine nou pale de Cristiano? Èske Cristiano e N ap pale de Messi, ou di pa pou, n ap pale de Messi, M pale, non, m pale de, m pale, tande, tande, tande. Ou pa sipoze pale non, ou sanwont anpil, ou konn sa? Sa k fè sa? Ou janm wè la, M ka mesye, retire bagay ki la paske misye ka pran l wi. M ka pale monchè. Ban m di w bagay, ban m di w bagay byen. Tankou, kiyès ki jwe pi bèl match? Cap Vert oubyen Ajantin? Ay non, talè, wè tèlman fè, wè, nou, wè mwen la, wè mwen la ou fè m fache, wè m bliye prezante envite a, tèlman. Ah, moun sal. E pa ki ti vòlè nou ye, nèg k ap manyen afè moun nou ye. Ou sal la wi baz. Kiyès? Mete yon bon mayo sou ou, ou sal wi. Bon bagay. Ou pa ka fè sa. Konte, gade, ede m konte. 1, 2, 3, 4, 5. Fè sa m ba w 100 dola kounye a. Nou rive la tou. Ki la, ki kote? Kote w wè w ye a la. Ou menm fè, kontwole 5, kontwole 5 etwal. Li pral 4, li pral 4, pa di anyen. Non, m di w kontwole, m pa di w konbyen l pral ye, m di w kontwole 5 etwal. Ah, men se m konte, m ap rive sou 3. Ebyen, sa vle di, 3 a 5, 3 a 5 gen 2 diferans wi. Men, li kanni wi. Dènye, dènye n te pran la, gen anpil fil alegati ladan. Wap zòzò. Tankou jota, jota, jodi. Men men ou sanwont kap si la, ou wap pale vre. Bon, e fanatik Brezil m ye. Map toujou fanatik Brezil. Poukisa? E you know what? Misye, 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 misye tèlman fè m pale, fè m fache, fè m bliye. On lòt ti bèt nou, yon pakèt ti vòlè nou ye, nap fè kaka. Antouka, map tounen pou ou wi. E moun yo. Ma ba nou, ni envite a, ni ou ede fanatik Ajantin nou yo. Silans, silans, ou pa gen dwa de la pawòl la. Sa m gen m pa gen dwa de la pawòl la. Bon Messi e mennaj Infantino l ye. Eh, Cristiano, Cristiano e madanm ni ebyen. Non, Cristiano e chouchou mond lan, Messi e chouchou FIFA. Mond lan. Mond w ap viv la? Mond m ap viv. On sèl fwa, on sèl fwa nan yon mondyal gen 7 penalite, on sèl ekip ki fè l, sèl Ajantin. Ou wè kounya la, w ap wè, w ap fè m wè kèt. W ap fè m, w ap fè m pale bagay m pa vle pale. Demanti m. Talè, jwè sa n ap pale rele Cristiano, sa vle di depi pa gen penalite l pa ka fè listwa. Messi depi pa gen penalite l pa ka jwe mondyal non. Talè, talè, tout bagay Cristiano ap jwe nèt se penalite ki pou premye. Messi tou. Messi tou. Yeah. Oh, Messi ki 7 gòl san penalite non? E pa ane sa, e pa nan mondyal sa, nan lòt mondyal pase a. Ki mondyal? Si Messi te, si yo te ba l katon wouj la tou, li pa t ap jwe, li de dezyèm match li pa t ap jwe non. Sa l te chanpyon an? De, katon wouj li te fè dènyèman, se te pran katon wouj. Ebyen, sa vle di FIFA ap jere l. On sèl jwè k pran katon wouj, on sèl jwè k pran katon wouj, rele Belongun. Yon ti bouk parèy mwen, se li k pran katon wouj pou tèt yon fot konsa. Ou gen, ou E pou di manti. Non, e pa pou di m odasye, e pou di manti. E pou di manti. E pou di manti, yon sèl jwè. Ou wè si yon lòt jwè k fè sa Messi te fè a, menm yon 6 mwa prizon li t ap pran, wi. Gad figi w. Menm yon 6 mwa prizon. Li t ap pran katon wouj, li t ap pran 5 match sispansyon, apre sa li t ap pran 6 mwa prizon. Paske ou pa ka fè sa. Bon, si e Messi menm, ou ta, pèn de mò ou t ap pran. E pou di manti. Mwen pou odas ou. E pou di manti. E pou di manti. Ou gen kilo w ap pale la toujou. J'ai les culots. J'ai les culots pou m pale. Ou mèt pale. Li fyè. Li fyè, wi. On sanwont, wi. Sa vle di ou gen rezon. Sa vle di nou tou lè de gen rezon pou nou pale konsa de mwen. Antouka. Li fyè dèske li pèdi. Non, m pa fyè dèske m pèdi, m fyè paske m se brezilyen, m fanatik Brezil. Kot fyète a? Brezil, 5 etwal. Ki dènye fwa Brezil fè yon final? M pa konn sa w ap pale m nan la non. 5 etwal. Ki dènye fwa Ajantin fè yon final san l pa jwenn èd? Kilè? 7 penalite nan yon mondyal. Men nou pa wont kòmsi la. Non, si n pa wont non. Copa America, Coupe du Monde, Copa America ankò, e nou pral re chanpyon ankò. Si n pa wont non. Copa America. Bon, n pa gen wont. Chak konbyen ane yo fè Copa America? Pa bezwen konnen, ki dènye fwa pou Copa America? Non, ou pa ka ap reponn yon kesyon pa yon kesyon. Chak konbyen fwa yo fè a, chak konbyen fwa yo fè Copa America? Nan 4 an yo fè 2 Copa America. Jis pou yo ka fè Messi jwe yon bagay. E malgre sa, yo fè youn, li pèdi, li fè yon lòt, li repèdi l ankò. Pa bliye sa non. 2 fwa nan 4 an yo fè 2 Copa America. Men nou menm, konbyen pou yo fè pou nou pran menm? Yes. Non, nou pa bezwen sa. Nou plis anvi, nou plis ka chanpyon avèk fòs nou. Nou plis ka chanpyon nan Coupe du Monde? Avèk fòs nou. Yes, 5. 5 fwa. 5 fwa. Sou l'Allemagne, sou Italie. Pele ka, kote Pele ye a la, li wont. Bondye fè Argentine pran 2 Coupe du Monde avèk 2 lejand. Lòt la, m pa konn sa l ye. Infantino k lejand la. Di manti. Dayè pou di manti. E pou di manti. Ki lejand la? Yeah, 7 penalite nan yon mondyal. Rekò. Ah, Bondye fè nou. Reponn. E di demanti. Manti ou fè. Li pa fè 7 penalite? Non, manti. Konbyen penalite Messi te fè? Messi te fè 4 penalite. Ki kote? Pran telefòn ou tcheke. M gen telefòn monchè. Pran telefòn ou tcheke. M va tcheke pou monchè. Yeah. 4 penalite. Zanmi pa pale avè m. Nan final la, Messi te fè 2 gòl penalite. Non, pa pale de final. Pa pale de final. Ebyen ok, ou di 7 penalite l fè. Reponn nan penalite. Ane pase nan 2022, 2022, 7 gòl li te fè nan mondyal lan. Google yo, Google yo ap jwenn sa m ap di w la. M pa pale de gòl penalite nan mondyal. Nèg, yon nèg ap krache sou yon teren, l'homme du match. M pa konn si poutèt pi bon krachè, oubyen pou gòl. Manmay mwen. Vinicius ta krache la ankò. Yes. Vinicius pran 3 l'homme du match. San okenn, san kontestasyon menm. San kontestasyon. Li chanpyon? Li pa chanpyon. Men Argentine chanpyon? Li poko. La, li gen pou chanpyon? O nan mondyal. M ap pale 10 dola a 20. Meni, meni. M pa t gen tan. Ou Ou wont, ou wont, n ap demanti w, ou wont. Poukisa? Kounya la, konbyen penalti Argentine te jwenn an 2022? 5. 5. Yeah. Ah, chèche si gon lòt ekip ki jwenn 5 penalite nan mondyal. Apa de Argentine. Men, menm jan tou, gade kiyès jwè ki choute plis penalite tou. Kiyès? Jwè ki choute plis penalite, gade pou wè. Gade èske gen yon jwè ki ka fè sa Messi fè a. Ki al chèche, ki pa al ni dèyè balon, ki frape w aprè chevi w, ki pa pran katon wouj. Apa de Messi. E Messi li rele. E pa Messi li non, paske li a Infantino e menaj. Menaj Infantino. E wont ou wont la. Ou wont pou kisa? Bon m pi fò. Antouka. M pa pi fò? M pa pi fò? Nan kisa? Lè y ap jwe. Ou konn jwe? Hein? Ok. M pa konn jwe, ok, mwen menm non. Pou kisa yo jwe? Pou pwen oubyen pou gòl? Oubyen pou drib? Tout nèt. Non, e pa vre. 3 pwen. Te mèt pèdi 1-0, pèdi 1000-0, 3 pwen. Ou fèk pran 3 pwen la. Kiyès? Non, m pèdi 3 pwen la. Oh, ok. Non, m ap pale. M gen 5 etwal. Ou gen 3. Avèk èd FIFA. Kiyès ki pi fò? Ok, ou gen 3 etwal. Ok, san èd FIFA, ou gen 3 etwal, ou gen 5. Kiyès ki pi fò? Bon, FIFA pa ta, Reponn. FIFA pa ta ede m ane sa ankò. Non, nou pa bezwen ede. Ou gen 5, m gen 3. Kiyès ki pi fò? Ah, monchè, ou gen, m pi fò, m pi fò. That's it. A di ou dwe wont. Non, m gen 5. Ou pa pi gran pase m pase sa. M gen 5. Ou pa, m pa kwè w sonje lè ekip sa chanpyon non. 2002. Petèt fò yo ka raple w. 2002. Ki laj ou te gen lè sa? Ou te timoun, ou pa menm sonje menm. Ou pa menm sonje. Kilè ekip ou a chanpyon? Kilè ekip ou a chanpyon? Oh, 2023, monchè. Konbyen tit ou gen? Tit an tout? Sèl sa m konnen ekip mwen an nan 3 dènye final li fè al pran tout. Ki 3 dènye final? 3 dènye final Argentine jwe l pran tout. Ki 3 dènye final? Ah monchè 2021 Copa America l pran l 2022 Coupe du Monde. Konbyen Copa America, konbyen Copa America jwe nan 4 an? Ki konn fèt nan chak, ki Copa America konn fèt chak 4 an ou chak 3 an ou bagay konsa? Konbyen fwa, konbyen fwa? Sou mwen. Badi, ou sanwont wi. E ou gen kilo pou vin pale la konsa la, jodi a la ekip ou elimine la. Depi m piti m fanatik Norvèj. Ekip mwen elimine depi avan yè. Depi tou sou twazyèm match la Ayiti m ye. E fanatik Ayiti m ye brother. E sa fè m kontan nèt wi, ekip ou bat peyi m. M te gentan konnen l t ap peye sa. Li t ap peye l. Cash. E m a di w, wè. Tèlman. A ou menm nan, tchòpon. Ba mwen a fè moun pou ou pou pase. E, n ap fè tout moun konnen ke menm si w wè n ap lage konsa, nou gen envite la, wi. Envite a, fanatik Argentine. Fanatik Argentine, moun sal parèy Argentine. Ou sal la. E ti vòlè k ap manyen afè moun. Kèt a. Pa pale la menm. Baz, ou sanwont anpil atis. Sa k pase? Ooh. De fanatik Argentine se avèk fanatik Brezil la. Donk se avèk Rastafòkè, Rastafòkè ap manyen afè moun. Fanatik Brezil, ou genlè pa konprann non. Prete m yon kòb la. Nou ta renmen jape la. Nou ta jape la. Frè, frè nou mwen. Nou gen yon envite la, n ap di, n ap di, e se yon ansyen, se yon ansyen kolaboratris nou, nou, ansyen baz nou, ki pase vin wè m la, sa gen nenpòt. Fabienne, depi konbyen tan m pa wè w? Sa gen nenpòt 6 an. Depi 2021, m kwè. Ede, depi kilè m pa wè Fabienne, e baz mwen, afè pa m, kolòn mwen, e ansyen, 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 ansyen wayal. Fabienne, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye, nou menm. Eben, nou la, ede, nou pa la, sa k ap, sa k ap, nou pa byen, ekip mwen pèdi. M toujou gen 2 timoun. 2 timoun sèlman? Sa k pase menm? M panse w gen 7 kounye a, wi. Oh, ak tan di sa? Ah, tan pa, depi n ap fè pitit li pa di. This is America. America, y ap, depi yo fèt y ap viv. Antouka, 2 a bon toujou. Konbyen w gen? Ou pa menm, ou pa mwen menm. Li pa ou menm non, ou pa gen menm. Kòman w ye menm? Sa w pote pou nou menm? Mwen, m pase vin wè nou. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè jeneral sa ap fè koze. Ou vin wè nou? Yeah. Ok, ok, ok. Dro, sa k ap fèt menm? M konnen ke w pa kontan. Yo, yo, Ti John, mete kamera sou mwen, Ti John, mete kamera sou mwen. Ti John, non, Ti John nan. Mwen sanble w ti lepè. Ey, gade, ou wè sa? Sa gen 5 etwal. Ban m gade byen. Monchè, pale. Sa gen 5 etwal. E fanatik Brezil m ye, Brezil pèdi. Ki Brezil? M pa pli mal. N ap gade, n ap keep going. Ki Brezil? Bon Brezil, wi. Bon Brezil, nou poze. Sa k genyen menm? Men n ap fete. Kontan. Kè m kontan. Kè w ta kontan tou. Kè m kontan, man. Kè w kontan? Fè tankou. Non, kè m kontan. Antouka. Sa m fè w, sa pou sa. Nou pa pot sou sa sèlman, nou gen lòt bagay pou nou pale, man. Lòt bagay pou nou pale. Men, detanzantan m ap raple w ke w pa nan mondyal ankò. Yo, bon e vre, m pa ka fistre m pa nan mondyal ankò. Antouka, veye, jan w ye la, yon sèl bagay nou pral gade nan mondyal la, veye lè Argentine ap elimine m. N ap gade anpil match, wi. N ap gade plizyè. 3. Ok. On sèl match mwen rete pou m gade la pou Argentine elimine. Se don sou li. E vye bagay ou. Ya ou menm on vye fan, yè ou met mayo Brezil. M t ap ban nou madichon. Epi jodi a la ou. M t ap ban nou madichon. Ok. Nou resevwa Portugal m pral mete. Ou te mete vre? Wi. Oh, yè swa m nan bòdè nèg yo la, m ap byen pase. Yo wè mayo Brezil mwen sou mwen, yo pa konnen. Ki yo? Nou menm. Mwen menm tou. Nou pa konnen. Mwen menm tou. Pou yo menm, yo panse Pa bliye di yo e fanatik Brezil m ye, pou 600 fanatik Argentine li ye, on gridi li ye, on gridi li ye, afè pa l l ap regle. Antouka nou pa ka rete ap pale de match non men. Nou gon fi avè nou, nou gon bèl dam avè nou. E pa ou k di m de kisa m pale non. Fò nou pale avè l. Ou pa gen ekip. Si w anvi pale de foutbòl, poukisa w pa, poukisa w pa rele, poukisa w pa rele Bleu Ciel? Poukisa w pa rele Gregory Bleu Ciel pou pale foutbòl avè l? Yè swa map bal kon, wè nou 2 a, nou ansanm. E kamera kote? Yè swa, mwen avèl, men ni, mwen avèl, ah, kot kamera, fò m mete, mete devan kamera. Men ni, map vibe ansanm avèk li, li pa wè si map trèt li non. Li pa wè sa. Kiyès? M konnen, m konnen, m konnen anba kiyès m te bon, m konnen anba, m konnen epi la tou ye. M konnen epi la tou ye. An pasan sa k gen la menm, sa kòman tout bagay ye? Ebyen nou la menn, tèt frèt menn, ou konnen mondyal la, men an jwèt konsa mondyal sa yon mondyal djab li ye wi, nap gade mondyal nou. Yo, mondyal la fini menn, mondyal la fini depi nan match. Nap pran strès nou. Ki mondyal? Gen mondyal? Fich nou ap boule. Fich yo boule anpil. Anpil. Fich yo boule anpil. Menm si w fanatik Menm si fanatik yon ekip, ou pa ka fè fit vrèman, w ap pèdi. W ap pèdi. Nou la n ap pran strès wi men, ou konnen, Amerika. Ah, chalè sa, sa pase menm. Rive a 100 wi. Gon moun k ap jwe nan solèy la? Solèy la, genlè gon bagay yon lòt bagay li bezwen fè. Genlè li bezwen fè ti barbecue avè nou. Sa k ap pase menm? N ap pran chalè a rèd vre wi. Oh! Menm avèk yon ti pisin m pral fè, yon ti pisin pòtatif m pral fè la. Kote m pase m fon plonje. Menm jan avèk Tesla ou te genyen an, sa w te konn mete dèlko dèyè la, ou tou start dèlko epi w mete yon U-Haul dèyè l w ap prale la. Se pa sa m pral fè. Ok, pa gen danje. Ah, ou santi chalè tou, Fabienne? Mwen, wi m oh. Ah, men longè cheve w, ah, longè cheve w, ah, sa yo. Santi chalè. M santi chalè, cheri. Se pou cheve, gen nèg k ap santi chalè. M santi l. Sa vle di, sa vle di gen nèg la, shit. Ah. Mesye m gon apèl la, fò m t al pran li. M a tounen demen, m a tounen dimanch. Se nèg sa pede manke m dega. Nèg sa pede manke m dega. Ou pa bezwen, ou pa bezwen wont. M pa wont. Fabienne kòman w ye? Fabienne kòman w ye? Pase ti vagabon. M pa pale avè w menm. Se tèlman strese. Talè, ki dega l ap manke w la? M pa konprann. Wi. Sa vle di Fabienne, Fabienne avè w tou. Ki dega, wi, ki dega. M pa ka mande Fabienne. Ou konn sa k bèl la? M se tèlman strese, m mande Fabienne kòman, m mande Fabienne kòman 7 fwa. Li byen, li byen. E Fabienne ou rele menm? Men li byen, li byen. Sa k pase w frè? Fabienne kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M pa pale avè w kalme w. M byen, n poze, n ap gade, n ap pase mizè. Ou pa byen. N ap fè reklamsi, nou byen. Ou pa byen. W ap fè kisa? N ap fè reklamsi. Ekip nou ap pèdi, nou pa gen bann, yo pa vle ba nou kraze, nou pa gen kòb, chalè nan kò nou, tout bagay nan kò nou. Antouka men, ann pale de seleksyon an kounya. Èske ou wè videyo de ti mesye k ap. 3. E 3 yo te ye? Ye. Duverne, e Providence, avèk Nazon. Nazon tou? Ye. Nazon nan deriv sa m wè la? Ye Nazon. Konnen w swaf anpil. Nazon, ye, ou konnen Nazon nenpòt jan sa ye, Nazon ap toujou chèche bèl. Pou mwen, Nazon ap chèche bèl, paske Nazon pa t youn nan moun ki ta sipoze nan pozisyon sa. An Ayiti, an? Ye. Nazon pa gen fanmi Ayiti? Li gen fanmi Ayiti, men kòmsi Nazon abitye Ayiti. M pale de moun ki pa t konn Ayiti ditou, tankou yon nèg tankou Leni, yon nèg tankou Isidore ki ta sipoze. Si yo te gen posibilite ki ta sipoze nan moun sa k prale. Ou tande sa w di la? Nazon sot jwe pou Ayiti, se bò ti desann Ayiti l ap chache bèl. Ki pwoblèm sa? Kòman l ap chache bèl la? L ap chache bèl vre. E pa pou Ayiti l sot jwe? Al sot jwe. Al sot jwe. Yon ti minit la, yon tan. Men, kòm m tande, kòman, yo pa t konnen si ti mesye yo t ap desann, tout moun pa t konnen. Ki yo? M pa konnen. Enstan konsène yo. Yo, m pa kwè li te bezwen 2, 3 non. Paske otomatikman. Yo youn pa t konnen. Tande, otomatik ki yo. Otomatikman ekip la te sipoze, te fin jwe, te sipoze, nenpòt jan, yo t ap antre Okap. M pa kwè, jan tout moun ka antre Okap la, m pa kwè seleksyon te ka gen pwoblèm pou l antre Okap. Tout jwè te ka antre Okap. E pa 2 grenn sèlman ki rantre? 3. 3. Ye, m pa kwè okenn moun te, m pa kwè n te bezwen pou n di, oh, m pral antre Okap. Paske se yon ekip ki fin jwe. Menm si, menm si, menm si yo pa ta gen posibilite pou yo t al nan peyi yo egzakteman, soti Ayiti, men yo tout te ka antre Sendomeng, paske tout gen lòt paspò. Yo gen paspò lòt nasyon. Sendomeng se, se Ayisyen ki pa ka antre Sendomeng. M pa kwè yo te bezwen al rele yon moun, oh, m pral antre Ayiti, wi, silvouplè, èske m mèt antre? M pa kwè sa. M pa kwè gen, m pa kwè okenn mal t ap rive jwè sa yo. M pa pale w mande pèmi pou yo desann non. Pou ak, m ap pale de akèy lan. Se akèy nèg yo te sipoze jwenn nan, yo pa, yo pa jwenn li. Pa menm manke, yo pa jwenn menm. Nèg yo tankou fatra. Ariana te jwenn bèl akèy. Oh men Ariana. Cap Vert, m pa konn si nou wè Cap, m pa konn si nou wè Cap Vert. M pa konn. E n ap fè n konnen ke Mexique pral jwenn yon penalite la, paske nou nan mondyal. Men Mexique pral jwenn penalite, Mexique ap chofe. Respè. I'm sorry man, nou nan mondyal. Mexique pral jwenn yon penalite. Penalite. Wi men, m ap pale w, se akèy nèg yo pa jwenn nan. Nèg yo, nèg yo ap chou, nèg yo ap pouse. Men avè men m desann, m desann, m desann, m desann Sendomeng. E moun k ap pouse, m pa menm gen malèt menm non. Yon sèl ti bagay, e moun k ap pouse l mwen. Nèg sa yo nan, yo sot reprezante yon peyi nan yon mondyal bagay sa yo. Se nèg yo k ap pouse malèt yo. Nou egoyis men. Onètman nou menm ayisyen nou egoyis pou m di l konsa, nou egoyis. Nou ka fè, nou ka fè men nou jis bezwen kòmsi yon moun ki pou di nou men sa pou n fè pou nou alèz. Ou konprann sa m di w la? Men, e Foodji, an pasan papa, nou pa ka rete twòp sou foutbòl paske nou gen Fabienne avè nou, Fabienne ki pa twò fanatik foutbòl menm jan avèk nou. Nou sipoze ba l pale. Yeah, fè l pase byen paske li vin la avè nou, li akonpanye nou. M panse li vo lapèn pou nou ba l ti tan pa l la avèk foutbòl. Ou wè, jiskaprezan lè w nan foutbòl, w ap verifye. W ap verifye. Pran katon wouj. Kiyès ki pran l? Bellingham? Non, frè l la. Bellingham, I know. Pa Bellingham, non. Kiyès ki pran l? Antouka, Fabienne, malerezman, Foodji pa la. Konsidere te ou menm avè m sèlman ki te la. Oh! Bon, nan foutbòl ou rete. Li envizib. Li la, men kòmsi li pa t la. L ap gade foutbòl. L ap gade foutbòl. La, li nan zen. Li nan zen, so. Ou konnen bagay sa yo, depi mondyal tou, ou pa ka twò aktif nan lòt bagay non. Sèl mwa sa yo ban nou, wi. Pa menm yon mwa non, e pa 13 mwa sa, ane, bagay la ap fini. Antouka, katon, 39 jou? Ebyen ok, sa vle di pa gen anpil ki rete. So Foodji, pale avèk Fabienne non, pale avèk Fabienne. Paske ou m santi w lwen. Foodji domine match la wi. Ok, nou pa nan match ankò. Ann frape. Sa w pote moun nou la? Oh, m te gen, nou te gen yon sijè wi, ban m tcheke. M te pale de bagay sa yo mwen. Ou tèlman, ou tèlman, ou tèlman nan match. E m ap mete kamera sou mwen m di moun sa. I'm sorry, e m pa t gentan prepare show a non paske m te nan match. M t ap veye zen. M dezole, m dezole si nou wè m kanpe konsa e pa fòt mwen. Ekip advès mwen t ap jwe ekip mwen. Ou te vin dèyè blòk ou jwenn. Ou jwenn menm sab ou jwenn. Ok. Bon, jan m di nou m pa t prepare sijè a, sof ke n ap debat li. Sijè a se kisa? Depi kote Fabienne la, e paske m pa t swete pou n te pale de sa san pa t gen yon fi sou plato a. Genlè deja te konnen t ap gen yon fi sou plato a ki fè sijè sa l te voye ban m pou n te pale. Nan sosyete ayisyèn nan, m oblije mansyone l egzakteman de sa m ap pale a paske mwen nan viv Amerika, so gen de bagay nou wè, nou konn kijan fi Amerika ye an swa, so gen de bagay yo pa oblije tann se gason, kontrèman ansanm avèk medam ayisyèn yo. M pa konn si se Fabienne m poze kesyon sa oubyen si se E de medam nou ye. M pa konnen si an jeneral m poze kesyon an. On Jimmy. Ey, sa k pase ki fè fanm ayisyèn toujou vle, menm si yo vle yon bagay, yo toujou vle se gason an ki pou fè premye pa? Sa e kesyon pou poze Fabienne men, li pa kesyon pou poze m pa yon fi men. E pa tout. Gen ki vle se gason ki pou fè premye pa, gen ki fè premye pa a tou. Men, mwen, m di l nan, an jeneral. Li pa just kòmsi like, si pa egzanp, ou wè yon gason, li atire w, ou pa egzanp, nan tout sans lè. E menm fi sa, e menm moun sa ka fè w konprann ke yo endepandan. Men, se gason ki pou pran tout desizyon. Gen fi ki pa renmen pran gason alabaz. E gen anpil gason kòmsi lè fi a pran alabaz, yo rann fi a engratitid. Men gen fi tou ki pa pè pran gason de la baz pou yo avanse ansanm ak e pou yo evolye ansanm. Gason a fanm, sa ki pi engra? Gason. Ya, gason pi engra. Konbyen fwa yon fanm mete, konbyen fwa yon fanm mete yon gason anlè? Plizyè fwa. Men pa gen, li pa rann li engratitid non. Men konbyen fwa yon fanm. Lè fini se dwa, gason pi teke yon fanm. Ki dwa? Ki sa k fè w di se dwa l? Woy! Oh, on fi, gason sipoze la pou travay, pi fi a menm ap tankou. Ap fè makiyaj, fè. E pa makiyaj. La Bib di sa, gason la pou travay, fi la rete lakay. Men feminis yo pa aksepte l konsa. Feminis yo, yo konprann yo sipoze egal avèk gason, men yo vle pou gason fè tout sa yo bezwen. Ebyen se dwa yon gason. Men poukisa w bezwen egal avè m si dwa m se travay ba w tout sa w bezwen, epi ou bezwen egal avè m? Pandan se se mwen ki dwe ba w tout sa w bezwen yo. Non. Gason la take care fi yo. Depi renmen yon fi, sipoze pran swen l jiska lamò. Ok. Men poukisa, ok, aprè m fin pran swen, m fè tout sa m gen pou m fè, epi kounye a la ou di konsa, ok, m se feminis, gason pa ka mande m kote m pral la, gason pa, Men poukisa w ap mande kote w ap, pou mande ki bò l prale? W ap pale de Labib. Labib te toujou di w fi sipoze soumèt avèk mari yo. Nou pa, m pa tèlman rantre nan Labib, paske pa tout bagay ki nan Labib nou respekte vrèman. Ok, men okipe fi a, ou respekte l wi. Men poukisa w pa ka aksepte tou rete anba, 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 kòmsi pou gason an di w sa pou fè a? Laplipa gason, gen nan gason depi y ap fè pou fi, yo toujou kòmsi ap di fi a adwat, agoch, fi a kòmsi pa gen yon libète pou. An? Talè, m pral di w bagay, talè, talè. So, kidonk, gason an mèt ap spend pou ou, li pa sipoze gen yon sètèn dwa sou ou. M pa di sa, men m pa pral soti pou l ap mande kote m prale, kisa m pral fè. Sa k pase, poukisa m pa ka mande w kote w prale? Pouki? Cheve k nan tèt ou a gason peye pou fè l, pa vre? Zong gason peye pou fè l. Rad ki sou ou a gason an antre nan yon boutik, nan whatever, l achte l mete sou ou. Sandal ki nan pye w la, l achte l oubyen talon an, nenpòt sa l ye a, right? Pafen w pral met sou ou pou santi bon an, gason an achte l. A vle di, anndan lakay mwen an la, tout sa ou m fè la, e gade m ap gade mo k ap soti, m pa mande w kote w prale. Men cheri, se dwa gason an. Se dwa, sa vle di m pa dwa pou m mande w, li pa dwa pou m mande w kote w prale. Men m pa yon bebe. Oh, epi pou m ba w sa w bezwen yo, ou se yon bebe? Men se yon obligasyon li ye, li pa obligasyon pou mwen. Ou sipoze teke madanm ou. Wi, m ka mande madanm mwen kote l prale tou pou si m pa wè l pou m ka konn kote pou m al chèche l. Epi achte yo pa tèt ou. Ou ka, ou li ka senp, pou m pa mande w kote w prale, fè sa w gen pou fè yo. Ou pa gen moun k ap mande w. Epi tou, Fabienne, sa w ap di a la, ou konnen, pa gen okenn kote sou latè nou ye. Non, m pa renmen gason ap dirije m. M pa renmen gason ap di Fabienne. Men w vle gason fè tout sa w bezwen. Men se dwa l. Li dwa l pou m. E poukisa nou oblije vin pale ansanm avèk yon fi? Nou konnen nou pa sipoze. Ok, poukisa m gen pou m ba w tout sa w gen pou fè epi m pa ka mande w anyen de sa w ap regle? Ou gen vi pa w. Ban m di w, m pa di w pa ka mande non, men gen se de bagay konn si, ah, ou pa, si m di pa egzanp, si m ap soti pou di konsa ke ou pa pwale chita la, non. M ka di w sa. Kòman, non. Ou pral ki kote? Soti w pral soti w pral ki kote? Ou pral ki kote? M ka soti, fè makèt, m ka soti, ou al a mennaj ou? Kòman sa? An se Ou al a mennaj ou? Wi. E mwen ki sipoze zanmi w. Wi. M pa di sa non, men mezanmi, tout jounen nou lakay, m ka gen de twa zanmi. Ann soti, ann soti, kote w prale a di m ann al avè w. Laplipa gason ayisyen ki konsa. Ok, onètman, onètman, m pa nan lojik. Fi pa esklav. M pa nan lojik si fi a pral soti avèk zanmi l pou m di l non, men m ap konn kote w prale. Of course, m pa gen pwoblèm, m konnen kote m ap prale. Men si m fin abiye, m di w sa m ap soti epi pou di m chita. Lè w fin abiye pou di w, cheri, ou fin met abiye pou di w ap soti. Non monchè, w te gentan ap soti deja, ou pa t mande m si ou pral soti. Ou pa t di m ou pral soti. Ou jis wè m la, ou di a, m pa la non. Paske ou wè m la. Cheri, m ap vini. Aprè w fin abiye a. Ki pwoblèm Ou te gentan, ou te gentan soti deja. Pa ka se lè w fin abiye m ap konnen w. Ou te gentan soti deja. Pa gen pwoblèm nan sa. Genyen, genyen. Ki pwoblèm li ye? Oh, paske ou pa, oh, m anndan yon kay ansanm avèk ou. M anndan yon kay ansanm avèk ou, lè fini se lè sa. Harry Kane fè yon gòl ankò. Try. Li bon. Match ou, misye full. Mwen kwè si w ansanm avèk madanm ou w ap fè lanmou epi w ap veye, w ap veye. Misye di balon bri. Non sa w konnen, avè la si m gen avèk madanm mwen depi gen bagay sa yo li konnen li ban m lè a. Li konnen mwen menm. Afè pa m li ye men. Afè pa m li ye. Wi. M panse ke si n ap viv ansanm nan kay, w ap soti, se pa, ou pa konnen w ap soti a lenstan. Ou konnen w ap soti nenpòt 2, 3 jou avan. Epi tou, yon madanm tou, yon zanmi ki rele, o entèl sa w ap fè la? Ann al bowling, ann al vibe. Non, yon fanm, si w konnen nèg, fanm Ou gen madanm, ou gen madanm, ou pa ka fè l konsa. Ou pa ka fè l konsa. Bon m di w yon bagay, si m ap sòti, m ap di mari m sa, m ap di cheri m gen pou m sòti wi, tèl bagay, tèl bagay, men li pa ka di m konsa, oh ou p ap sòti. Li pa ka di w sa. Pou ki rezon mezanmi? M pa Paske mari w pa vle w sòti, m pa di w esklav. Non cheri, chak moun gen, li menm si l ap sòti, m p ap enpeche l sòti. Non, ou menm. M p ap enpeche l sòti. Ou menm. Ou menm sa pa vle di ou pa ka di l, ou p ap sòti. Poukisa m ap rezi pa sòti a? Pou ki rezon? Paske w ka di l sa. Moun nan pa esklav, moun nan si l ap travay tout jounen bèy sa, li anvi sòti, li anvi pran, li sòti ansanm avèk de twa zanmi. Ki pwoblèm li gen lan sa? Tande, tande, tande. Ki diferan de yon moun ki di non mwen menm, m pa esklav gason. M p ap fè sesi, m p ap fè sela, jis pou m fè gason plezi. Èske w konprann? Jis pou m fè gason plezi. Kòmsi, gen yon seri de fi, otomatikman li gen yon Crocs, li gen Cash App, li gen yon CNA, li gen yon CNA, diplòm, yeah. Li ka fè yon 10 dola, li konprann li pa meri, li pa bezwen okenn moun, li pa dwe okenn moun respè. Ou konnen sa m ap di w la byen. M konprann sa w ap di a. So, laplipa gason ayisyen depi y ap teke fi a, yo pa vle kite fi a sòti, yo pa vle kite fi a fè anyen, tankou se fè manje, okipe timoun, bèy sa yo sèlman sa. Non, mwen m pa kwè sa. M pa kwè nan 2026 la gen sa ankò. M pa kwè nan 2026. Oh, bon jan w ap pale la tankou se sa w vle di. Non, e pa sa m vle di non. Tankou se sa. Non, e pa sa m vle di. Non, w ap di konsa fi a pa ka sòti. M pa di l pa ka sòti. Yeah, m ka di w pa sòti. Pou ki rezon? E pa nou de k ansanm? Wi, nou de ki ansanm. Paske m pa vle sòti. Si w di m pa sòti, m dwe tande w tou. Mwen m pa pre janm di w pa sòti. E pa sa m di w, m pa di w, m pa di w w ap fè l. Men mwen menm, ou gen dwa pa fè l, e pa paske m di w pa fè l. Ki diferan de feminis yo ki pral di w, non, e ga e fi m ye, m gen dwa, m pa di w pa gen dwa. Men se nou de. Paske si m di w pa sòti lè w sòti w pran w bal ou mouri. Oubyen yon bagay rive w. Pa gen anyen k ap rive. Ou kòman w ap fè konnen? Pa gen anyen k ap rive. Ou pa konnen. Mwen menm cheri, kòm tou m gon moun nan vi m, moun sa alèz. Si m di cheri m ap sòti, pa gen pwoblèm, ou mèt sòti. M pa, A chak fwa? M pa, m pa, kòman? A chak fwa ou di l sa, l ap di w mèt sòti? Wi, li di m mèt sòti. Li fè m konfyans, li konn ki moun ki nan vi m. Sa pa gen rapò avè, sa pa gen rapò avèk konfyans. Wè si te jennen m, m t ap santi m nwi, m pa ka ansanm avèk yon moun k ap jennen m, k ap kwense m. M renmen libète m. M pa ka ansanm avèk moun konsa. Ou pa ret pou kò w. Ou renmen libète konsa, ou pa ret pou kò w. Paske ou pa bezwen bay moun eksplikasyon, ou ka jis sòti. Kòm m ret pou kò m nan. Ou jis sòti, ou pa bezwen di moun nan, m te gen pou m sòti, m jis sòti. A cheri, m pral sòti. Kidonk, a chak fwa w ap sòti nenpòt lè a, va. Depi m di l sa, m di baby m pa la, m ap. Ou toujou sòti pou kò w? M konn sòti pou kò m. E pa ou konn, ou toujou sòti pou kont ou? Pafwa m sòti ansanm avè l, pafwa m sòti pou kont mwen. So lè w sòti pou kont ou kounya, kote w ale? M konn al nan club mwen sèl an. Ou tande? M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Pou kò w danse? Oh. Ah, an ka mande, mande w. M danse a. Wi. M ale m enjoy mwen. Wi, Ok, ou enjoy pou kont ou? Yeah. E poukisa w pa enjoy lakay ou a pou kont ou? Avè l, k ap fè de. Oh, tande wi, le plus souvent. M slow man. Ma ou konnen ou leve pou kò w, ou al nan club. Ou al nan pwogram oubyen ou al nan bal pou kò w. Li just di ok chéri. Ban m di w, li ka chita la, li di cheri an nou sòti, li di m li pap sòti, m di baby m anvi sòti, li di m mèt ale. Oh wow! Yeah. Enben se bagay sa tou, wè lè nou gon fi nap kwense fi a, fi a kòmsi ka fè nenpòt bagay. Wè lè moun nan fè w konfyans, ou pap anvi fè moun nan anyen, ou pap anvi twonpe moun nan bèy sa. Pafwa m ka soti moun ap pale ansanm avè m, m di m gen mari that's it. Se kòmsi si m pa ban moun yon pòt ki rantre sou mwen, moun nan pap rantre sou mwen. Kòman l ap fè rantre? E pa ou menm nan pwoblèm nan. Kisa k pwoblèm nan? Ou pa gentan wè l? M pa wè kisa k pwoblèm nan? Mari w la. Kòman l fè kite w soti w al nan club pou kò w la? Sa vle di. Men ki pwoblèm gen nan sa? Genyen l. Non, pa gen anyen nan sa. Ale nan club pa vle di konsa wè kole ansanm avèk yon gason e danse kole sere non. Pa nèg ayisyen menm yo. Lòdè sa yo. Enben se mantalite ayisyen k konsa. Mwen depi m ap sòti bèy sa yo, yon moun vin pale ansanm avè m. M kanpe moun nan nan wout. M gen mari that's it. Ou gen mari wi. Wi. Kòman moun nan ap fè vin pale ansanm avè m depi m bloke moun nan depi nan wout? Gen mari pa, jis paske w di l ou gen mari sa bloke l? Oh moun nan, m p ap ba moun, m p ap ba moun nan espas pou rantre sou mwen. Enben, moun nan ka fè w konnen ki mari w genyen pa mari l li ye non. Paske avè w l ap pale pa mari w la. Mari w la pa, dayè mari w la pa la. Non. Se mwen ki mèt tèt mwen. Non, nou pa di pa mèt tèt ou. Men moun ki bezwen pale avè w la, l pa kè de si mari, si w gen mari a ou pa. Men kounya la, ok, kounya la, èske lè w di moun nan w gen mari, li poze w kesyon? Kòmsi m pa kanpe pou m fè yon pakèt konvèsasyon ansanm avèk moun nan tou, non. Olye moun nan ekri sou, e m gen mari. Konsa? Non, m anvi konnen paske m anvi konnen èske se konsa ou tou kenbe. Moun nan nik, alò se yon bagay ou gen tonbe moun nan pran l pou ou. E m gen mari konsa. Non, si vin pale ansanm avè m kanpe nan wout. Oh, ok. Yeah. Sa vle di ou menm si w gen tankou madanm ou, w ap enpeche l sòti? Sa pral depan, kote l prale a. M p ap anpeche l, madanm m ap konnen l pa prale. Pou m enpeche l, fò l ta konnen l prale. Antouka mwen, m renmen libète m papa. Ok. Avèk respè. Ou renmen libète avèk respè? Ret pou kò w. Ou bay respè, wi? Of course. Ou p ap soti al nan klèb pou kò w a minwi di swa. Ou bay respè, wi? Of course, m bay respè. M bay respè. Poukisa nou menm la, e laplipa gason ayisyen konsa? Konsa n ye, e pa gason ayisyen konsa sèlman non. Kòmsi nou renmen kwense fi, fi a pa ka. Avèk gason ayisyen sèlman ou fè relasyon deja? Ou poko janm date lòt nasyon nan vi w? Non. Ok. Poko. M pa renmen lòt nasyon. Se gason ayisyen m pou renmen. Èske ou wè nou pi egare, ok. Pa di sa. Wè, pa di sa. Ah, nou pi egare. Kòman nou ki pi egare a? Oh, w ap jwe nou. Pònik leve. Ey! Dro, sa w panse de... Wè, misye, M la, m la, m ap pale. Sa w panse de, ou date lòt nasyon deja? Non. Sa vle di sa? Ou pa renmen lòt nasyon? Nan entèwogatwa m vini la oubyen sa k pase? Sa k pase? Non, m mande w. Non, paske mwen konnen yo di anpil, anpil, anpil gason ayisyen se fanm blanch, I mean, moun nwa actually, se fanm blanch yo renmen. Sa k pase? Ou pa renmen yo? Pa gen sa. Pa gen sa monchè. Monchè, e jan dam nan di an, Fabienne, li pa fòseman sa. Sa ke m di li pa fòseman sa, paske li senp men. M pa ka kouche lakay mwen epi m pa gen pwoblèm. Li pa, e pa paske l yon pwoblèm vrèman. Men m pa ka kouche lakay mwen, minwi, m kouche, epi ou nan lari, ou nan klèb avèk zanmi w. It's no way. Minwi ankò, e pa lòt minwi, minwi di swa. Minwi, minwi, it's no way. Bon, sa k pase, kisa w bezwen nan klèb la si espesyal? M ap fè enjoy mwen, si m fè tout semèn nan m ap travay, mezanmi, mari m rete la, li rete la nan game. Bon m la avè w. Pa egzanp, si rete la, l ap jwe. Dayè, se yon moun ki renmen ti jwèt li, bèy sa. M ka di cheri, an nou sòti. Li di, baby, m pa sòti, bèy sa. Ou t ap jwe avè m? Bon, ou renmen klèb, m renmen jwèt. Jwe avè m. W ap fè plis tan ap jwe ke klèb la. Se sa fè anpil nan nou konn si relasyon nou toujou ap kraze. Paske nou pa ba moun nan libète, nou pa ba moun nan Non, e pa ke m pa, e pa ke m pral di w pa soti men shit. Soti, soti pa vle di se twonpe w twonpe moun nan oubyen w fè moun nan yon bagay. Non, moun nan fè w konfyans. Non, tande, moun nan fè w konfyans, ou soti, w enjoy ou. Nou pa pale de twonpri. Li pa gen pwoblèm nan sa. Nou pa pale de twonpri. Harry Kane fè gòl ankò? Yo. 3 2? Ok, wè. Kesyon, m kesyon pou ou. Èske ou renmen bay fi kado? M konnen ou pa vin nan Bay fi kado? Nou pa ayisyen men, nou pa pi renmen, nou pa pi abitye avèk jan de bagay sa yo ke sa. Men ki pa deranje m tou. Nou pa, ki nou? Ou menm tou monchè. Men. Men, ye ou menm. Ki konsa? Non, m ap di w. E ou menm Fabienne, ou renmen bay kado? Si mwen bay kado. Paske m konnen nou menm fanm, sèl kado nou. Bòbòt. Non cheri, m konn ba mari m kado. E pa di yo, non. M ba moun kado, zanmi. Non, non, pale de mari w, mari w. Ou ba mari w kado? Of course m bay kado. Pou tout okazyon? M ka rete konsa m bay sipriz, m achte yon bagay. Kado pou tout okazyon. Non, yon sipriz avèk kado e de bagay diferan. Kado kanmenm. So, ki plis kòb ou depanse pou bay yon gason kado? Ban mwen, pou, ok, pou fèt, m ap pale w pou fèt mari m. Anivèsè? Pou fèt li, sèlman bay m achte fè kado apeprè 2000 dola. Wow. Mawozo a pral peye 8000 dola. L ap peye 6000 dola enterè. Kòman sa? Paske e sou li w ap fè kòb la. Kòman sou li m ap fè la? Ou pa pral di ban m kòb m t achte pou ou a, men gon bagay ou bezwen kanmenm e li k ap peye l. Oubyen kòb sa la, kòb sa w achte pou ba li a, e li k peye l tou. Ki plis kòb ou depanse? Ki plis kòb ou depanse pou ba yon madanm, yon fi? An men yon fi kado. Madanm? Lè n t ap, whatever, lè n t ap date, lè n te pi mawozo nan. Mwen m renmen ti kado. M pa konnen. M pa konnen. M pa konnen. Ou pa sonje non? M pa konnen, onètman. Èske, èske ou depanse over 2500 dola deja? Yeah. Oh non, enben, on jèn jan. Ou konnen m gen bagay nan men mwen. Ou konnen m gen bagay nan, non. Lè sa t ap koze? Non, non. Madanm. Gen moun pa bay. Epoutan pa kont wè gon ti nèg ki t ap pale ansanm avè m, sa fè m pa t ansanm avèk ti nèg sa paske li pa t ban m kado pou fèt mwen. Ah, e kado te bezwen, e kado, e kado te bezwen, e pa t nèg la. Non, pa ka fèt w ap pale avèk on fi, e jou fèt mwen. E si li pa gen? Kòman sa? Li ka pa gen. Oh. Li ka pa gen. Se kounye a, sa va depann nan ki dimansyon nèg la te rive nan koze. Oh, mezanmi. Si l ap montre. Ou pa ka pale avèk on fanm epi w vini nan. Li ka pa gen. Tande, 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 ok. Li gen moun se, oh, li gen gason se gwo po, gwo po menm. Yeah. Yo bezwen fanm yo pa fè efò. Nan jou sa, li pa t mennen w soti, pa fè anyen menm? M t ap fè fèt lakay la, so m te envite l, li vini. Ah, mawozo li ye. A de, a de anndan. Ou kite l antre? Bon, okontrè. Ou ba l manje. Okontrè, li pran manje a lòt. Kaka voye. E m di a nan rete, ti mesye kalme nou, nou pa kab konsa medam yo, n ap mande medam yo prete, n ap vin nan fèt nou pa bay anyen. Epi apre sa n ap evite, n ap di yo, m konnen w konn fè manje pou vann evite m vin manje lakay ou. Nou pa gen, nou pa gen, nou pa gen presbitè. Alò, lè w ap retire manje pou l ap di met ti vyann, met sa mwen. Ou mande l kisa l vle, li aksepte. Gyèt kaka voye. Li di w men kisa l vle. Ou met ti makawoni mwen. Sòlda, ou konn kiyès ou ye? Ou konn kiyès ou ye? Yo genlè pap site non, men ou konn kiyès ou ye. Mesye, tande, tande. Ann se, èske nou wè yon red flag? Ou wè sa k koz yon nèg pa gen yon fanm? Pou mawozo. Alò, si l te pot kado pou ou. Anpil gason Indiana pa galan, yo pa jènjan. Laplipa Men yo pa fèt Indiana, non mezanmi. Yon moun ki vini, mwen m pa konn sa k fè sa non. E Ayisyen yo ye. M pa konn sa k fè sa. Men gen sa k pase, m gen enpresyon depi nèg avèk mwen, mwen m pa konn sa non. Kòm pa gason Indiana. Rasta, Rasta fòkè santi l ap pase mizè la, li ta bay repons, malerezman li pa sou plato a la, li pa ka reponn. Li pa ka reponn. Men, ok. Fabine, ban m poze w kesyon sa byen rapid. Ou gentan ba nou yon ti bagay byen rapid de eksperyans ou. Men m tande dènye jou sa yo gen yon kesyon de nèg Indiana ap koze avèk fi epi y ap mande yo prete lajan. Èske sa rive w deja? Ou kwè sa rive m deja? Men ok, èske sa. Pafwa moun ap pale ansanm avè w, li poko abite ansanm avè w, li gentan anvi viv vin nan kay ansanm avè w. Men tenten. Men tenten. A di, ou poko reponn li non. Ann move non cheri. Men, bay sa, bay sa maje men. Anmwe. Bebe ann move. Moun nan poko menm. Move ki kote? Bay sa, m tande medam yo plenyen de sa anpil tou men. Pandan y ap koze a, nèg la ki t ap fè plan nan ki apatman n prale. Pandan se, èske tout bon oubyen manti? Bon tòk monchè, plizyè moun tande k ap Non, èske tout bon bay se verite nèg y ap pale oubyen bay, bay jwèt? Paske m pa kwè ou pa konn yon moun ou pa konn anyen de li ou gentan ap mande pou l. Baz, gen de se nèg m konnen patnè. Li gentan poze w kesyon konbyen moun ki lakay ou ak kiyès w ap viv ben sa pi ka jwenn espas pi vini. Lakay ou a? Oh wi. Bon gen yo ki pap menm, yo pap menm vle lwe kay pou ka vin jwenn, se yo kap chache espas pou yo vin kote w rete a. Ebyen nèg yo vin a tout pwoblèm yo la jan map gade a. Paske gen nèg m konnen patnè, nèg yo tèlman, m pa konnen se pare yo twò pare oubyen m pa konn se pwoblèm yo genyen. Baz, nèg yo pa nan jwèt non. Gen bagay ou wè ou ka gon mennaj la ou gen nenpòt 3 zan, ou poko menm fè nèg la nan 1 an gentan. Gentan fè yo pou ou. Bagay nèt monchè. Fiyanse, marye, achte kay, fè timoun nan 1 an. Nan 1 an. Epi ou menm ou gen 10 an. Poko menm panse pa panse. Mwen relasyon konsa. M panse pa panse avèk sa. Nan 1 an. Tout sa m di w la fèt. Nan 1 an. Nan 1 an? Wi. Tout sa m di w la fèt. Tèt chaje, tèt chaje. Ah, li rive. Mwen m di w m konn relasyon konsa. Li rive. Yo m sezi bagay sa menm. Sa depan de koneksyon moun yo tou. Eh. Yeah. Konn gon moun ou pa sou li konn si ou wè koneksyon tou, nou tou gen koneksyon. Enben, nèg sa nan tou mache ak koneksyon yo. Sa yo mache a priz. Yo ka tou konekte w, epi, depi yo konekte, kaka voye priz a, w ap jwenn koneksyon. Yo tou sou plase, wi. Tale, tale, ou di, pou m fè nan 1 an, nan 1 an, koze ladan, wi. A di pou koze. Bay repons, bay prèv, tout bagay nèt sa, pou gentan fiyanse, marye, gen kay, gen timoun, an 12 mwa. Ou konn bèl pwogrè, kay. Bèl pwogrè. Kay ou a, kan e kay pa w la, li pa pwogrè non, si e ou menm, èske w ap aksepte yon gason vin jwenn ou nan yon entèval tan konsa? Kòman w fè viv? Se fi mwen ye wi, fò l prepare l. Bon, si ou gen kay la, m pa gen kay. Ok, kesyon m pou ou. Ou di, nèg Indiana, ladan yo, y ap koze avèk fi an, yo gentan anvi move ansanm avèk fi an. Èske si pa egzanp, nou jwenn yon nèg ki healthy, so yon nèg ki ok, kidonk li gen yon bon djòb, bank account li healthy, like ok, l ap fonksyone. Epi, ou wè jan w ap souri. Epi, paske la gen avi, li koze ansanm avè l. Ou renmen ansanm avèk li. Apre 3 mwa, li di w, li pa di nou pou nou move non, because li gentan gen kay li, tout bagay li ready. 100 percent. Epi l di w pou move vin pou jwenn li. Èske w ap move vin jwenn li? Oh, mezanmi, on bèl bagay. Wè, mesye. On bèl bagay. Nou wè? Se gason ye, mezanmi. Èske w prale? Kòman fè m pale a? So kounya la, Si pa egzanp ou jwenn yon ti blòdè ki ap fè efò. Ki ap woule yon ti RAV4. On Toyota RAV4. Depi moun nan tou pare, sa vle di m deja wè m pap gen pwoblèm. K ap travay nan K ap travay nan FedEx. Nan UPS k ap fè 4 èdtan. K ap fè 18 dola pa lè. Paycheck li. 300 dola. Non, la plis. KZN nan fè 900 dola. Right? Li nan, li nan ti apatman. KZN nan fè 900 dola. Sa fè 425 dola. 450 dola. Imajine w ap peye kay, asirans machin. E bagay sa yo la, ou wè tout pwoblèm 900 dola li gentan genyen. So, kounye a la, so kounye a la ou renmen avè l apre 3 mwa l di pou w vin move vin jwenn ansanm avèk li. Èske w ap move? Li mande anpil reflechi bò. Wè mesye, nou wè lavi a. Non mezanmi, 900 dola mezanmi, chak kilè, chak kenzèn ba Chak kenzèn. Pay us. Sa wi, 1800 dola pou 2 semèn nan, pou mwa. Men son move, w ap fè 900 dola tou. Sa rele mizè. W ap fè, w ap travay tou, right? Wi, m ap travay. Enben ok, w ap jwenn li, kounye a la, kòb li a, nou de ap peye kay la. E pa konsa. Kòman? Kòman li? Men, nèg ki ok a, ou. Li pi bon pou mwen menm. M ap avanse plis. Se, nou wè lavi. Li pi bon pou ou, men nèg sa, nèg sa e travay li te travay pou l fè pa l la. Of course se travay li te travay. Sa vle di ou pa ka travay, ou pa ka ede yon nèg pou l ede. M pa di, tande cheri, m pa di m p ap ede yon nèg. M ansanm avè w, of course m ap ede w. Men konn si 900 dola mezanmi. Ebyen w ap met, w ap fè 900 tou, l ap fè 1800. Le plus souvent, se konsa ki pi mal wi. Pi mal kòman? Yo chaje fi, y ap ba w epi se yo ki pa galan, se yo k ap ba w kout bouch tout jounen, se yo k ap ba w. Men sa w konnen ki vin rive, a 900 dola nèg la pa ka ba w gwo kado. Ou pa ka ba. Pa gen kado menm, ou pa gen kòb. Enben lè konsa, kòman relasyon sa ap ye? Enben n ap travay, lè n gen kòb pou n ap ba w kado. N ap fè, n ap rantre nan ti sòl nou. N ap ale nan Goodwill, n ap ale nan Burlington, n achte sa n ka achte. Nan Dollar Tree. Yeah, n achte, yeah, n achte sa n ka achte, an atandan. Esansyèl, m panse esansyèl la e fè kado. Li pa oblije, li pa oblije yon Lamborghini pandansetan m ap woule yon RAV4. Ou pa ka expect m ap ba w yon Lamborghini pandan m pa gen anyen. Gen k ap fè l. Pandan m pa gen anyen? Gen gason k ap fè l. Gen gason gen fi a, y ap happy epi y ap take care fi a. An m pa gen machin menm epi m ap achte machin pou yo. Yeah, m konnen moun konsa. For real. Ki nèg m konnen ki pa gen machin k ap achte machin pou fi? Ke Jezi pran m touswit. Hein? Ke Jezi pran m monchè. Eben ou menm, ou pa fè l. Kounye a la, l ap fè kachèt la wi. Non, e pa vre. E pa vre, ou twò bon. E pa vre. Ou te fè sa vre? Kisa m te fè a? Machin, machin, machin m konnen an. Ki machin? Ah. Fuck you. Ou wè ki machin? Oh, menm si ap joure m. Ki machin? An ti Brezil ou yo ap joure m. Ki machin? Ki machin? M pa gen machin, non e pa vre monchè. M pa gen machin, m ap achte machin pou fanm. Ou fou menm. Se li a pou nou de, non, m pa achte de machin. On sèl machin m gen, m pa achte de machin. M achte on sèl machin, m pa achte de machin. Manti w ap bay. Manti w ap bay. M di w l ap fè kachèt. Yo konsa Manti w ap bay, e pa vre. Okontrè y ap pran Uber epi y ap ba fi a machin pa l. Sa pa, non, sa on lòt pwoblèm. Sa on lòt bagay. Si m pran Uber epi talè m ba l, talè m ba l al pran Uber la, on Ayisyen l jwenn, li tonbe koz avè l la. Oubyen li jwenn on lòt. A, ou prefere pran Uber a? Wi. Yo gason a koz avè m, monchè. Non, si m pa, si m pa gen menm orè travay. Hein? Kote w bay machin ou, li ka gen yon lòt nèg la bay ou li nan machin. Kaka voye la, voye la, la m pou kont mwen. La m pou kont mwen. Non, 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 m dakò, m dakò. M dakò an reyalite, m dakò sa w di a balon woulib la. Men, yo, e pa, e pa, e pa sanblan m ap fè. M p ap achte machin ba yon fanm pandan se tan m pa gen. E pa vre. E pa vre. Pa, sa m achte a li ka pou nou de. M konsidere l pou nou de, menm si mwen k achte l. Men kòmsi pou jis pou m ba ou m achte yon machin pou ou, epi mwen menm m pa genyen. Tout kote ou prale ou alèz pou ale epi mwen menm m pa genyen, e pa vre. Nou toulède ap ret apye. Mwen m konnen, m konnen yon moun k ap pran bis ki achte machin pou yon moun. Pou yon fanm. Vòlè. Bon. Fò veye l wi. Pa kite l pase pran w paske l ap fouye w. Li pran avè w deja frè. L ap fouye w. E bon tòk m ap ba w la. L ap fouye w. Machin nèf wi. Pou m achte yon machin, pou m achte yon machin pou yon fanm epi mwen menm m pa gen machin. Koupe l nèf. E pa vre. L ap pran ti bis. M pa m pa achte l. Bis. Bay seri m ap di w la. Mwen, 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 ou konnen sa mwen, mwen renmen wè, mwen renmen wè moun sa nèt, lè lapli ap tonbe. Epi kounye a la, li pa gen kote pou l kanpe. Nou konn kijan djip yo glase. Nou konn kijan yo anfòm. Lè l fè frèt epi li pa pè snow. But, antouka, man, e medam nan 21èm syèk sa yo, espesyalman medam 2000 sa yo, ki pa tou fè vre. E pa medam ki pwoblèm nan, e nou. Ou wè Fabienne kontan, Fabienne kontan paske l santi li nan po l la. Kòman? Ou pa dakò pou ale a 900 dola, men ou dakò pou ale avèk yon nèg ki gen tout bagay pou l ba ou. Men mezanmi, kiyès ki pa ta jwenn avantaj sa ki pa ta pran l? Men nou ka kòmanse, nou ka fè l a nou de. Le plus souvent nèg ou soufri ansanm avè yo, e pa ansanm avè yo. Mwen menm, mwen menm m toujou di sa, mwen m pa vle pran nèg ki pa pare ankò. Pafwa ou pran yon nèg ou soufri ansanm avè, epi devan e pa ou nèg sa jwenn. Nèg sa kite w tankou se chè jwenn yon lòt. Sa pa fè anyen, w a rekòmanse, w a fè yon lòt bagay ankò. Men ti po devan m ap fini. Ou e pa kraze non, m pa pale de kraze non. E pa fini, e pa fini. Ou mèt fè sa w vle, gen tou, gen toutou. Nou pa gen anyen k ap pral regle, kaka k ap fèt. Gen fi ki di konsa yo pa renmen nèg ki tou pare, ou gen rezon. Paske lè w pran nèg la depi alabaz, kan li rive nan yon pozisyon, nan yon moman, e pa ou li wè. M panse sa e nèg ki medò yo. Nou pa konsa non. Pase nou kòmanse, n ap kòmanse. M di n ap kòmanse, n ap fè sa n gen pou n fè. M pa genyen, oubyen m fin gen tout sa m genyen, epi kounye a lè sa w bezwen, e pa vre. Non, gason sipoze pare avan wi. Sa k fè sa? Ki kote sa ekri gason sipoze pare? Sa k di lè w genyen w ap kite madanm ou menm? Di. E pa vre. Ou poko gen. E pa vre. Nou ka toujou pa ansanm, men pa kòmsi pou tèt on lòt fanm. Non, non, pa pou lòt fanm, monchè. Bon, n ap gen kòb. Chè. Non, depi m gen kòb la, gen lòt fanm y ap vini. Men kòmsi fò m aksepte, ey, lè sa pa t bon, lè n te konn manje diri blan, aze, lè n te konn. Pa gen lòt fanm k ap vini. Lè n te gen konn manje, lè n te konn ap bwè ti dlo nou, lè n te konn ap bwè ti sachè dlo nou, fò m aksepte sa. Fò w ka, depi w ka fè, depi w ka fè egzanp, pou w ka fè eksepsyon sa, di, yo, moun sa yo vin jwenn mwen lè m gen tout bagay yo, lè m ka woule nenpòt mak machin, men lè m pa t gen kòb pou m te pran bekàn, bekàn wi. M pa di ou men, m pa di tout bagay. Yon kesyon. Kijan w konprann yon nèg ki gen madanm, madanm li, epi ki gen yon mennaj, Men, mennaj sa, se li menm m kapab di ki ranplase madanm. Nan ki sans? Paske tout privilèj yo, se li menm ki jwi yo. Right? Tout privilèj yo nèt, se mennaj sa ki jwi yo. So, kòman w konprann sa? Lè m di tout privilèj la. Ban nou ban m bay Fabienne reponn avan. Wi, Fabienne. Èske madanm nan ap viv nan kay ansanm avèk moun nan? Bon, madanm ni. E kòman fè se fanm ou di konsa gen yon mennaj, se mennaj la k ap jwi tout, m pa konprann. Ok. Madanm ni, nan kay li, nòmalman l ap take care madanm ni. You know, fè tout sa l gen pou l fè nòmalman. But li gen yon mennaj. So mennaj ki deyò a, Mennaj la konnen li gen madanm. Men. Yo toujou konnen. Se madanm nan ki pap konnen. Yo pa toujou. Yo pa toujou. Yo pa toujou. Sa ka rive. Yo pa toujou. Sa ka rive gon eksepsyon. Sa ka rive. Ok. Ok, aksepte, aksepte. Ok. Men menm de gentan konnen, ok. Li konnen. Men, tout privilèj yo, se li menm k ap jwi yo. Kòmsi, vwayaj liks, e date, tout, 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 bèl ti kado, ti, tout bagay sa yo nèt. Kijan w konprann sa? Antanke fanm, mete w ni nan plas lè de. Bon, m pa konn si m pa konn si w jwe wòl mennaj deja. Kòman m konprann sa? Kesyon an di, hein? Kòman m konprann sa? Petèt fi ki anndan kay la, madanm nan pa renmen vwayaje oubyen m pa, m wè sa kòmsi m wè sa enposib. Li enposib? Yeah. Pou m gen mari m epi, kòmsi fi ap vwayaje li menm sèl men pa ansanm avèk mari m, pa vre, li menm sèl k ap vwayaje. Non, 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 m jis pran sa kòm yon egzanp tou. E pa kòmsi se sa li ye nòmalman. Paske tout bagay sa yo, tout bagay sa yo enkli. Enben, so, Nèg la renmen fi deyò a, l ap envesti epi fi deyò a menm ap vwayaje. Li renmen vwayaje, renmen bagay liks. Ou panse ke nèg la plis renmen mennaj la ke madanm nan oubyen? Well, sa m pa konnen. Gen gason ki plis renmen fi deyò a koz de kijan kòmsi rankont ansanm avèk madanm li. Yo pase anpil mizè so li pa vle kite madanm nan e pran fi deyò a. Sa depan tou, madanm nan ka pran swen l byen epi fi deyò a ka bay pi bon plezi. So li ansanm avèk toulède oubyen li renmen fi deyò a pou plezi epi madanm lan pou madanm lan rete nan kay fè manje, okipe. E ou menm? M pa, yo, m pa kwè, m pa kwè. Nenpòt jan madanm nan ap sipoze, madanm nan sipoze jwenn pi bon tretman ke fi deyò a. Ok. Nenpòt jan, sou nenpòt pretèks, sou tout ang li genyen, madanm nan sipoze jwenn pi bon tretman ke fi deyò a. Premyèman, si yon bagay rive w, si yon bagay rive w, egzanp, si si w pa, kòb sa w gen w ap depanse avèk fi deyò a. Pa bliye fi deyò a konnen w gen madanm, madanm ou pa konnen w gen fi deyò a. Si yon bagay rive, se madanm ou y ap rele. Nenpòt moun, legal, nenpòt moun k ap rele w, lapolis, zanmi, fanmi, nenpòt moun y ap rele, se madanm ou y ap rele. Of course, yo pa ta ka rele fi deyò a. Nòmalman, m pa gen pwoblèm ou ka gen 1000 dola ou depanse 500 avèk yon fi deyò, 500 dola avèk yon fi anndan, avèk madanm mari, madanm ou an. Men fi anndan pa, fi, mennaj la pa sipoze gen plis privilèj ke madanm nan. It's no way. Li pa make sense. Konprann? Paske si yon bagay rive, fi an, madanm nan, li gen dwa gen tout pwoblèm avè w. Men w se mari l deja. Nou ap viv menm kote. Menm si e pouse l ap pouse manje a nan men w, l ap ba ou l. Men fi deyò a, premye sa l pral di w, m pa t konnen w te gen madanm. Pa bliye li pa madanm ou. Si gon bagay pase, yo p ap rele l. Admettons l ap viv avèk yon moun. Li pral pran w l al mete w nan kay a pandan l ap viv avèk yon moun nan, e pa vre. Men madanm ou an e lakay, e lakay nou. L ap pral, nenpòt jan sa ye. Pafwa, gen moun ki gen madanm nan kay yo, yo pa gen vi vrèman. Yo jis rete pou timoun, ou konn sa? Ou rete paske w vle. Yo jis rete pou timoun nan, y ap soufri. Ou rete paske w vle. Non, gen anpil relasyon konsa. Ou rete paske w vle. Gen konsa. Ou rete paske w vle. Non, gen yon fanm m konnen ki konsa. Li jis rete pou timoun yo. Ou rete paske w vle. Bon, pou mwen ou rete paske w vle. Paske timoun nan, timoun nan plis bezwen w vivan ke mouri. Paske si moun nan ap fè tout sa l ap fè epi w aksepte pran tout sa, tout sa madanm oubyen mari ap fè jis pou timoun nan. Demen se vre si w mouri, timoun nan ap rete pou kont li. Ou se sa? Men sa m ye. Sa e avi m. M pa kont yon moun ki di otreman. Mwen pou mwen menm m pa vle soufri pou timoun nan. Relasyon m wè m ap soufri, m pa kapab, m ap lage cha. Ou renmen timoun nan se vre, men ou bezwen timoun nan. Men gen moun ki fè l, m konnen gen moun ki fè l. Li posib, paske m vle, ok, m pa ta renmen timoun nan ap soufri. Epi leswa ou pa ka dòmi, nèg la bò kote ou pa ka manyen l, ou pa jwenn lanmou epi ou rete la pou timoun, li pa bèl. Ok, sa vle di paske m vle, m jis pa vle timoun mwen soufri pou m fè l, paske m vle. Men timoun nan pa ka di m fò m rete, oubyen okenn moun pa ka di fò w rete. Ok, donk madan madan marye oubyen madanm mennaj, moun ki moun ki moun ki pa w la sipoze gen 90 pousan nan sa k pa w la, epi moun deyò a sipoze jwenn 10. Paske nenpòt jan sa ye, si yon bagay pase, li sipoze se ou menm, e moun sa ki avè w la. Si yon si w tonbe la, jan yo di a, se yon de yon e madanm sa k ap pase ti dlo nan figi w. E nenpòt nèg ki nenpòt nèg ki konn ki konn ki konn ki gen relasyon oubyen nenpòt fi ki konn relasyon l ap konnen moun ou avè l la. Menm si w te gen mennaj, ou te sesi, ou te sela, ou sipoze bay moun ki avè w la, moun k ap viv bò kote w la plis respè ke nenpòt, yeah. Paske si yon bagay, si yon bagay pase mal, si yon bagay pase mal, e moun sa k ap voye yon ti dlo nan figi w avan. Menm si tout moun konnen mwen avè l se lèt a sitwon, men y ap toujou atann ke moun sa w sipoze fè this, ou sipoze fè that, paske l se pa w. Non, e si ou renmen mennaj ou plis ke madanm ou? Ou pa ka renmen mennaj ou plis ke madanm ou monchè. Ou pa renmen madanm ou. Swa ou pa, swa ou renmen youn oubyen ou pa renmen yon lòt. M byen di w plis. Ou pa ka renmen de. Ou pa ka renmen de moun alafwa. Ou pa ka renmen de. Ou pa ka renmen de moun alafwa? M pa kwè. Y ap gen youn w ap plis renmen. Ou ap fè chwa. Ap gen youn w ap plis renmen. Ou ka renmen nenpòt 7 moun monchè. Gen renmen avèk, m pa konn. Apresye moun? Gen renmen avèk. Ou ka renmen de moun. Ou pa janm renmen de moun alafwa? Mande m mande w. Aktyèlman non men. Aktyèlman non. Aktyèlman. Avan, ye, lè m te ti jèn. E ou fèk di sa non. Aktyèlman, aktyèlman non, lè m te ti jèn. Non, aktyèlman monchè. Non, kounye a la m gon sèl bagay m renmen men. Ap gen nwa plis renmen konn sa. Ah, jiska prezan m pa di yo sipoze 50 50 non. Non, aktyèlman non, avan wi. Ou pa bezwen, ou pa bezwen pè. M pa di yo sipoze 50 50 non, men tande, depi gen plis, gen renmen, gen tou lè de. Ok, depi gen plis, se ke gen lanmou nan pou tou lè de. M ka renmen youn avèk 60 pousan, m renmen youn a 40 pousan, lanmou kanmenm. Yo. M renmen youn a 45, m renmen youn a 50, lanmou kanmenm. Yo, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ok, ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Èske w panse yon nèg ki gen madanm ki soufri avè w, jan dam nan di a, ki soufri avè w, ki pa soufri avè w, ki jis kote w paske nou soufri ansanm, men yon madanm ki still care de ou. Ou sipoze, ou panse ou sipoze mete avè, a ou menm pou kont li, e ou menm pou kont ou. Pa fòseman fòk li konnen, paske l ap pi fasil pou l pa konnen ke l konnen. Èske ou panse ou sipoze mete l nan konpetisyon avèk yon lòt moun? Menm pou jwèt. Paske l soufri avè w, men. E pa paske l soufri, ou pa bezwen raple m li soufri avè m. E li pa avè w poutèt nou soufri ansanm, li avè w paske li vle avè w, li twouve li, li twouve l nan ou. M pa kwè ou sipoze. Ou ka toujou, ou ka toujou gon ti fanm deyò, li bon. Kòman ou ka toujou a? Non, ou ka toujou. Ou gen? Li bon. M pa konnen sa sa li gen, ou mèt pale wi. M pa konn sa misye ap pale a, mwen m pa kesyon m poze w. Se kesyon m poze w tou, m pa, m pa, m pa, Ok. E pa kesyon, ok, m pa, m pa p reponn. M oblije reponn? Non, le plus souvent, poukisa gason toujou oblije gon ti fanm deyò? M pa di l oblije. Gen Non, toujou ki fè l. W ap sou m pa konprann kan nèg yo konsa menm. Ou nan kay la ap fè tout sa k posib pou moun nan nan kay la epi l ap chache ti fanm deyò. Kòman n fè konsa mesye? Abego. M pa konnen. Non, non, non. E serye men. E serye. It's no way. E serye kisa? On nèg ou gen madanm ou. Gen madanm ki avè w, ki pa avè w poutèt. Dayè mwen m avè w de ti vòlè nou ye. De ti vwayou nou ye, ou al di ou gen madanm. Cristiano Ronaldo pran kou. Fanm kite l pou yon lòt. Sa vle di pi gò, Cristiano gen kòb, li bèl gason, moun konnen l, yo kite l. M pa bezwen di w pou nou mwen m avè w. E demen l ap pran kou pi rèd paske y ap elimine l. So, kounye a la ou pral panse, oh, fanm sa pa ka kite m, oh, paske, non. On moun ki avè w paske li vle avè w, li vle avè w. Nou soufri, nou vle. E ben m rayi lè yon gason ap di fi sa pa ka kite m, m rayi lè moun nan di sa. Tout moun ka kite moun. Mwen, m panse, m panse. Pafwa lè w renmen moun nan, kòmsi w la pou moun nan, w ap take care moun nan nan ki sans, kòmsi w obeyi a moun nan nan sans, kòmsi w la kè l w ap fè manje, kòmsi w la pou moun nan nan tout sans. Epi, epi, paske w renmen moun nan, moun nan ap di konsa, ah, m konnen w pa ka kite ansanm avè m, m konnen w pa ka ale, ou p ap jwenn yon lòt ki, m pa renmen sa ditou, m pa renmen lè yon gason, kwè depi w di m sa, genlè m ap tou ale yon fwa. M pa renmen lè m panse yon moun, Kòman fè m pa ka kite ansanm m panse yon moun ki konprann lanmou p ap janm repete mo se tèl pa ka kite m. Oh, ebyen tèl te fèt ansanm avèk ou? Ou pa pi bon monchè. E ou k la, e ou k ap mennen. Ou a tankou Angletè ap mennen la aktyèlman la e li k pi fò. Men depi yo fè yon twazyèm gòl la. Ou pa konn si Nòvèj te pi fò non? Shit. Ok, Nòvèj t ap mennen, t ap mennen 2 a 0. Brezil fè yon dezyèm gòl, sa vle di still ap mennen. Kòman l ap mennen 2 a 0, l fè yon dezyèm gòl la? Shit, Brezil te janm fè 2 gòl? Yo, nèg sa ap pede banm dezòd la. Non, e serye, men, e serye. E nou, nou toujou serye. Brezil pa t fè dezyèm gòl. Pa bliye Brezil elimine. E fout djab, mèk di m la, men fanatik Brezil nenpòt jan. Bon, sijè a te ankò men. Non, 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 e serye. Non, e, pou mwen, m pa di tout moun dwe wè l konsa, men pou mwen, li pa make sense. Ou pa ka, yo, On moun ki avè w, ki avè w paske li vle avè w, li vle avè w, 1, ou santi l vle avè w, dezyèmman, nou soufri ansanm, twazyèmman, li moutre w ke li pa bezwen, dayè w pa gen anyen, ou pa gen anyen. Kòman w fè konnen? Non, m pa pale de ou. On nèg, on nèg k ap, ki jis al travay, nou peye kay, nou manje, nou gon machin, nou peye asirans, nou peye telefòn. Sa se sa bazik tout moun sipoze genyen. M pa kwè ou ka panse paske ou bay yon fi sa, li dwe avè w. On moun ki fi ki fè tout sa yo la. E pa vre. Pa, non, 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 nou pa pran l pou trip, nou pa pran l pou jwèt. On moun ki fè tout sa yo avè w, ki avè w malgre tou, li pa panse paske w espesyal. Non, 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 ou dwe avè m paske m pa pral di konsa ke ou pa ka kite m, men si m ba w sa yo paske ou avè m. Non, nou ansanm ou dwe l. Li dwe w tou. Men li fè tout sa yo, piga w panse paske w espesyal, ou pa espesyal. Gen nèg ki, gen nèg k ap ba l pawòl. Byen ke m pa renmen tèl lè fè. Oh, m kite entèl, m kite tèl bagay ale pou ou, ou pa kite l ale pou mwen paske w te vle. Se pa mwen ki fòse w rete la. Ok, donk pou mwen, on nèg ou pa ta sipoze bay on fi deyò plis enpòtans ke madanm ou, paske madanm ou nenpòt jan sa ye, e pa w li ye. Menm si fi yo pa aksepte lè yo di, ah, e madanm mwen ye, menm si w tande m gen 10 fanm deyò, e madanm mwen ye nenpòt jan sa ye, ou wè ou menm la, Medam yo pa tolere sa non apa. E sa m di w. Mwen rayi sa wi, pou gen lòt fi w ap vin di w sa. Bon, e se yo ki madanm mwen. E ou, poukisa w oblije deyò? Bon, m gen madanm. Deyò? Yo chache lòt fi. Men yon lòt fi a nou pa ret deyò avè l non. Le plus souvent, lè w gen lòt fi deyò, konn ti fi a ka chache tiye madanm nan kay la, mete vye bèy. Sitou anpil medam kwè nan bèy maji, gen maladi, nou menm gason, nou depi n ap fè bagay, nou p ap menm mete kapòt menm. Kòman w fè konnen gason ye? Ou wè video ti pitit ki Sendomeng ki santi l chanpyon la paske L ap bay sida. Li kontamine yon pakèt bann moun. M wè video, m wè yo wi men m jis, èske se pa bòz? Ou pa pran? Yes, mwen menm. E ou k te Sendomeng avan yè la wi. Men. Ou poko gen 15 jou depi w sot Sendomeng. Bondye fè w chita lwen m. Bondye fè nou wè m bwè 3 Guinness. Depi w gen sida w pa ka bwè 3 Guinness. Pa ka bwè 3 Guinness. Non, e serye. Depi maten, avan m ap bwè Guinness. Bon, èske w panse Bon, m pa kwè bòz non. Ti bout sa patnè la m te konnen, lè m te konnen l te konn fè koze. M pa konnen, m pa t konnen, m pa konnen l, m pa kwè m ap janm konnen l. Kòm videyo pa pran lari, m pa konnen. Videyo m. Nou de an. Videyo nou pa konn pran lari, gason nou ye. Nou menm si w tande nou sovaj, sovaj. Ay, menm se nou ki mete l nou pa pran lari. Nou pa konn pran lari non. Menm sou tè. Bon, Kelly te fè tout tan la ap mande, yo pa t janm mete videyo l nan lari. Kiyès? Kelly. Kelly One. Kelly One ki t ap mande a, sa k t ap ta 14 dola. Si w ap fè yon videyo, mete tout vizaj ou, fè l parèt. Gen yo k mete l deyò tou. Vizaj mwen pa parèt cheri. Ou konn voye ti griyon tou? Kòman fè m pa voye l la? Mete w ap filme nan kamera ou. Non, oh, lè. Bagay, lè te menaj te konn voye ti griyon. Oh, wi. Eh, griyon e lavi. Bay, lontan sa, bay nenpòt nan Griyon e lavi. Vizaj m griyen, m griyen voye. Non, lè sa griyon potko, bon, m pa konn nan ki lè w te menaj tou non. Ou pa konnen. Li toujou voye l wi. Depi kilè w fè yon griyon? Depi kilè w fè yon ti griyen? Ki dènye fwa w fè yon griyen? Pou kiyès? Kòman? Mari w? Kòman w se ou gen mari w di pou kiyès? Mennaj ou, mari w. Non, lè nan tchòk, m konn fè sa, m konn voye pou li. Depi ki lè dènye fwa w voye yon griyen? Ban m wè, depi ane pase. A di w voye ti griyen. Ya, m voye l, m voye pou li. Depi ane pase, li pa fè, li pa nan lari ankò, l fè lokal. M pa voye. Si l wè, li wè l pi souvan kounya. Li pa mande oubyen ou pa voye? M pa kite mari m mande. Waw! Sa di mari w ap byen Sa di la ka ap pòt nan dòmi la ou epate l la l sote la jwenn yon ti griyen byen rapid. Ou ba l ou frape l yon de griyen. Li p ap kite w. Li jwenn ti afè l. Lit lit. Ale. Dayè lè m lakay mwen m pa mete kilòt menm san kilòt m mache. Men sak pase menm? Kòman medam kounye a yo fè pa renmen met kilòt konsa? Yo pa jwenn. Zo. E kilòt vin pi ba pri ke boksè. Wi men. Ou ka achte 10 kilòt pou 10 dola wi. Baz, sa gen, sa gen bon kèk ane la, m pa kwaze medam ki renmen kilòt non, sak pase menm? M reprann, reprann sa w sot di a mwen. Reprann sa w sot di a. Medam, non monchè, madam. Reprann. M kwaze anpil, anpil, ok, e pa l fèk di l la. Anpil, anpil, wi, e pa l fèk di l la. Kòman w fè kwaze yo? Oh, nan lari an. Nan lari an, ou wè yo pa gen kilòt. Yo di yo pa renmen, m pa kwaze yo san kilòt non. M di yo pa renmen, yo di yo pa renmen met kilòt. E pa sa w di an. Pase, Junior gon linèt epi. M chanje, m chanje, m chanje. Ase, medam yo, medam yo pa renmen kilòt. Fabienne, ou pa renmen met kilòt, Fabienne? Yèswa, yèswa, madam, m te poze yon kesyon, te di, e menm kesyon, repons la, li pa renmen, li pa renmen met kilòt. Ou pa renmen met kilòt, Fabienne? Dem lakay mwen non. Non, èske ou pa renmen menm, ou ka, ok, si w lakay ou gon bagay pou kouri al chèche, ou pa t gen, ou pa pral dèyè youn pou al mete. M ap soti konsa, ki pwoblèm ki gen nan sa? E ou soti pi souvan konsa ke, paske ou soti souvan. Pa yon pwoblèm, m mete rad. M gen. Oh, ok. Non, bay sa, bay. Non, paske, oh. Bay sa, bay pwoblèm. Gen anpil kran la, patnè, gade. Anpil sou la, san kilòt, wi. Yo anpil la. E poutan kilòt pa vann chè non pa rapò avèk boksè. Ou konn achte yo? Wi. Souvan? Ou mande, m konn achte yo. M mande w èske souvan, paske pri yo ka varye. Ok, m ka pa deside reponn. So kounye a la, si m mande w, Pale avoka m. Ok, ok, ok. Si w bezwen kontinye poze kesyon, m al poze avoka m kesyon an. Ann al nan modèl yo. Pri pou, ban m pri modèl yo. Alò, si w bezwen poze m plis kesyon, poze ak, en, 5 pou 10 dola, 5 pou 10, 5 pou, 5 pou 17 dola nan Ross Burlington. 5 pou 17 dola? Ou pa konn al nan Victoria, Pink, bagay sa yo? Bagay kou m razè, monchè. Menm kilòt la. Dayè nenpòt jan w ap retire l. Èvè jan w ap retire l. Èvè jan l ap soti. Dayè li pa menm mete l pa mete l. Ou ta di ou ta mete l li gon bagay espesyal. Èvè jan l ap soti. Ah, bon, e, an defo la, li gentan anpil lè la, fè m rate match mwen, bagay sa, wi. Fabienne, Fabienne vin la, Fabienne ap bay ti blag avè nou, men misye, men misye, misye li menm e afè match l ap gade. Match la fini, Angletè pase. Non, Angletè pase, Brezil pa pase, non. E de Mexique, Angletè, kisa w te, kisa w te expect? E Norvège, wi. Norvège, yo shit. Li poko fini non men. Li poko fini? Non men. Oh. Li poko fini. Sa gen bon. So anyways man. Yeah, Fabienne, on dènye ke, tankou jan m t ap di w talè a, si egzanp, ou gen ma, ou gen ma, mari w, epi mari w la gen yon mennaj, epi l di w, cheri, ou konn sa k pase m gen yon mennaj. Kòman w ap pran sa? Woy, m ap ri mal. Mal, mal. W ap prale oubyen w ap rete? M p ap kite ansanm avè l paske gen lòt fi. M p ap kite nèg mwen paske gen lòt fi. W ap fè l kite l fi a? Kalme w, sa w genyen menn? Mande, mande. Li menm si l vle kite lòt fi a, kite, men si moun ap manke m respè, ben, dayè mari m toujou di sa. Se lè m chache, fouye telefòn li, si mwen bare. Men m pa janm konn si sispèk li, konn si ben, se lè m chache. Lè w al fouye telefòn li, se yon bagay w al chèche. Wi. Ou jwenn li. Tande, tande. Lè sa m pa ka dòmi. Tande, li pa sispèk. Lè sa m pa ka dòmi non, m leve. Kisa sa ye la? Ou pa se w al chèche. Li pa sispèk lè fin w al fouye. Bon, e si w te sispèk menm? Kòmsi li pa, kòmsi moun pa rele nan telefòn, kòmsi m konn lakay la, m konn panse son ti, se paske moun pa rele, pa ekri, ben sa gon lè m fouye telefòn nan sa m wè m pa ka pale. Men ou chèche ou t al chèche. Wi, di m sa, wi, lè m ap kriye, li di cheri, m pa t voye se chèche t al chèche. Chèche t al chèche, ou jwenn sa w t ap chèche a. Ya. Men sa k pase, sa k sa, mwen nou gen lanmou pou telefòn gason, sa k pase menm? Bon, kounye a wè li ap dòmi, telefòn li nan pòch li, epi dòmi sou vant. Men poukisa moun, m toujou di sa, m Non, paske nan telefòn, si telefòn li sone pou l ka, pou l ka konprann. Oh, ben sa ka kraze relasyon, ben sa. Pafwa, li ka chita epi yon fanm voye yon griyen pou li. Pou chita pou yon fanm voye yon griyen pou ou, son pa mande. Ou konnen l ap, bon, bon, fè di konsa ke l pa mande li menm. Non, men se madanm li mwen ye, men m pa ansanm avèk yon moun epi, oh. Menaj li ka konnen, menaj li ka vle l mande tou. Kòman sa? Menaj li ka vle l mande tou, jan li tou l ap sèvi l. Menaj li ka nik panse, ou, bebe bezwen bagay. Li se, oh, bebe ap soufri la, fò m frape bebe, fò m refè jounen bebe a avan l pran travay la, epi l frape l yon griyen. Mwen, sa se pou mwen, e pa pou lòt moun, papa. Men w pa konnen, jan w pa konnen an, lòt la pa konnen tou, ou pa konnen. Y ap konnen. Kòman w fè konnen di l ap konnen? M di w sa. Anpil fi renmen gason ki gen moun nan kay. Sa k fè sa? I gen fi, i gon zanmi m ki di sa, li di li renmen kòmsi li pa renmen gason ki pa gen madanm, li renmen gason ki gen madanm. Zanmi m konnen an? Kòmsi fò nèg la. Fò nèg la gen madanm. M gen enpresyon. Li santi alèz bay sa yo konsa. Èske se egzijans li pral fè nèg la ki fè li renmen an? Se paske ou konnen lè yo fanm deyò konsa, yo gen anpil egzijans anvè mari moun yo. Paske yo panse yo pi dous. Le plus souvent, konn si moun nan gen moun li, konn si moun nan pa pou li, konn si enpeche soti, enpeche fè seri de bagay, so li jis alèz, l ap jis, l ap viv alèz. Èske n konnen mesye marye yo pi jalou? Yo gen madanm epi yo jalou pou mennaj deyò. Nou fò n fè jalou a. Fò n fè jalou paske n jalou. Paske n jalou. Paske n jalou. Mwen m poko gen mennaj. Men, m pa ko konn si m jalou. Men ou gen madanm? Wi, nou gen. Ou poko gen mennaj? Poko gen mennaj. Jan ap ri la. Non. E si m te gen mennaj, mennaj mwen t ap konnen m gen madanm. Madanm mwen t ap konnen m gen mennaj. Madanm mwen t ap konnen? Yo lè de. M ta pran son mank de respè pou kanpe pou vin di m ou gen mennaj. Ou pa lè k ap di w non, w ap konnen. Men sa k pa, lè w onèt avè yo, pa gen respè a pou yo. Yo kenbe w, toujou pa gen, ki lè gen respè pou ou menm? Mwen depi m kenbe moun nan, l ap ban m verite. Kou l ba w verite a, l pa gen respè pou ou? Non, lè sa, oh. Paske lè w fin ba w verite a, kisa w ap fè? Yo pa gen respè. Lè w fin, lè w fin. M pral chache konnen pou ki rezon w fè l, pou ki sa. Apre sa, w ap di, ah, well, you know what? Mari w, epi w di, kalme w ti cheri, m ap pran mari m back. Konsa w ap fè l oubyen? Non, m ap fache, apre sa m tou m poze. Ah, e, kisa w ap fè? Kisa w ap fè pou mari w oubyen mennaj ou pa kontinye avèk moun deyò a? M pa ka enpeche l pa kontinye non, si l vle. Kounye a li menm ak konsyans li. Kisa w ap fè ou menm? Kisa w ap fè, ok? Sa pou m fè? M ap rete jan m ye. W ap voye plis ti griyen, plis yon se. Anvan nèg la te gen fanm deyò, li te gentan fè ase. Li gen, l pa gen. Kisa l pral fè la ankò? Si w pa di m, m p ap konnen. Non, le plus souvent gason toujou anvi gen lòt fi deyò. M pa konn sa k fè sa. M pa konn sa k fè sa tou non. Ou kite ansanm avèk sa, e pran lòt, men prèske menm bagay la. A di, e nou, yo tout ki pa bon, sèl mwen. Sèl ou. Depi aprè m santi m pa byen, e sèl mwen te bon. Mwen mande gason ki sa, m pa konn sa k fè sa. Toujou anvi gen mennaj. O gason, men m di zanmi m yo tou, mwen di zanmi m yo paske nèg sa yo, yo k pou ka, yo k pou ban m kontwòl lari a. Le plus souvent, yo ka gon bèl fi nan men, epi lòt fi a yo pran, e pa paske li pi bèl pase moun nan. Le plus souvent, kòmsi yo di yo renmen fi ki gen gwo bouda, Fò fonksyone. Men sa, epi tan lè kon fi ki pa menm gen gwo dèyè, menm madanm a yo ki gen pi. Mwen m pa konn sa gason vle. Fò mande zanmi m yo. Tout bon vre. M ap mande èske kòmsi mwen m pa konnen. Mande zanmi m yo. Èske se dousè a oubyen m pa konnen pou ki rezon. Mande zanmi m yo, zanmi m yo fò. Junior pou ki rezon? Men, kòm men, men. Èske e pa menm sansasyon kòmsi. Gade pou valè lòt gason nan studio la, wè se mwen w ap poze kesyon. E ou yo poze kesyon, reponn. Reponn. Mwen m panse rezon k fè anpil gason gen mennaj paske l renmen fi. Fi a on fi li ye monchè. Blofè, blofè. Anmwey, pa egzanp, gen moun nan m la, ki wè m post on moun, li gentan di lage nan men l. Paske li gen madanm. Patnè m nan. Li di lage nan men l, e ou konnen l gen madanm. Wi, m konnen l gen madanm. E ou menm tou, ou ka ba li l tou, menm si ou reziyen w, ou konnen l gen madanm. E si w di moun nan, a moun sa gen madanm wi, li ka di w, a ou mèt toujou ban mwen l. E si yon zanmi w di w, malgre ou konnen zanmi w lan gen mari. Non, si m konnen moun nan gen madanm oubyen mari, poukisa m ap refè ansanm avè l? M pa renmen. Ou pa ka anpeche sa. Non, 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 e pa ou k ap renmen moun nan, se yo de a k ap renmen. Non, m p ap fè l menm, m p ap fè w jwenn kontak anyen. E si nou soti nou al nan fèt, ou pa ka anpeche yo. Petèt konsa. E si yo mete w fè sekirite, yon jou e lakay ou yo vini, lakay ou zanmi yo di ap vini pou yo al fè sa yo gen pou fè a. Paske yo toulède zanmi w, yo vin kontre lakay ou. Ay te, Fabienne ap fon ti fèt la, e m di Fabienne ap fon ti fèt, zanmi yo, lòt zanmi fi a di l ap fon ti fèt. Poukisa yon gason ka gen lòt fi deyò, fi a menm pa ka gen lòt? Paske nou gason nou dwe an priyorite. Wi. Fi yo e lakay ou dwe ye. Pwoblèm ki vin rive, Se de, deyò a se fi ki gen pa gen gason. Gen plis fi ki gason, sa vle di. Non, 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 deyò a pa gen gason menm. Paske nou toujou kay madanm nou. Bon, lè sa wè gason gen fi deyò a. Yeah. You know? Gen fi deyò pa gen gason. A di nenpòt jan e nou pou, e nou pou gen fi yo deyò a. Yeah, mwen ti vre non, gen plis fi ki gason. Gen 3 milyon. Yeah, sa vle di. Gen nan medam yo tèlman pa jwenn gason, yo oblije fè antre yo. Gen, yo konsidere yo kana, yo pa konsidere yo kòm gason, men gen gason. Ah, gen plis fi ki gason. Gen gason. Nou reziye nou, ou reziye w avè yo paske gen yo di yo gason, yo pa gason non, yo pa wil. Tankou yon nèg tankou zanmi zanmi m nan, zanmi rasta, nèg rasta renmen trip sou li a. M pap site non l non. Hein? Gon patnè m gen plizyè zanmi sa yo. Sa yo, gen plizyè moun sa yo ki pa fin moun non. Wi. Kòman moun nan, kòm li pa fin moun nan, li pa galan. Yo pa moun, yo pa fin gason. Yo di yo gason, kòm yo mache tankou gason, yo gen sèks gason, men yo pa fin moun. Gen youn de kwaze, li pa di l gason menm. Yo santi l lanvè. Ou santi l molas molas. Se bagay ki ka ap tonbe, ou ka mete l nan yon bagay la, li pa ka kenbe kò l. Ti labouyi militan. Ebyen sa yo di, ti labouyi militan yo. Depi ou pa ka, depi ti labouyi tomat ou ye bagay sa yo, jiwòf bagay sa yo, ti bagay kò kase. Nèg ki pa ka kenbe kò yo, e sa yo, labouyi jiwòf, labouyi militan. Ou pa ka gason. Ou konn ap pale de moun sa yo, rasta, rasta e moun sa yo renmen papa. Bagay sa yo renmen pale, kote wè l poze deyè a la. Pa teke grenn li non. Pa teke grenn li non. Ti moun labouyi, labouyi tomat yo. Ou konnen moun sa yo renmen. Yo, nèg sa. E, bon, n ap di tout moun, e, yon gran mèsi, e, Meli Melo, rantre lakay ou yon lòt fwa. E n ap raple w ke Brezil pa nan Brezil elimine. E, an pale avè w. Brezil elimine, Fabienne fanatik Argentine, li menm avèk tout Fudji, yo vin la, yo vin trip sou mwen. Mwen fanatik Brezil m ye. Sa vle di m ap toujou fanatik Brezil, danse. Nou te gen Fabienne, e, ansyen baz nou, ansyen moun kay lan, ki pase vin wè nou jodi a. Yep, sa fè lontan, lontan, lontan. E n ap fè n konnen ke Fabienne se nèg ki ak kòb li bezwen. Li pa nan kòmanse, li pa nan konstwi, li pa nan konstwi ansanm avèk gason. Si w gen kòb ba li, e l ap ba l. Si w ap fè 2000 dola, ou ka peye tout bagay pa 2000 dola chak vandredi. Si w ap fè 900 dola chak 15 jou, kalme w. Ou gen fanm. Li gentan kontwole, w ap peye machin, w ap peye kay, ou pa gen kòb, ou pa gen kòb pou menm bay yon flè pou menm 16 dola. Verite, gason, soufrans ansanm avè l, e pa yo menm ki ret ansanm avè w. Ou konn pran moun nan ki pa gen anyen, ki devan pa ansanm avè w. E, dènye kesyon, patnè ki t ap koze avè w, ki te vin pran manje nan fèt ou a. Èske l gen mennaj kounye a? Li gen moun nan vi l ou pa konnen? Bon, m pa pale ak moun konsa, sa m pa konnen. Ou pa ka ban nou non? M pa pale ak moun konsa, m pa konnen. Ban nou non l non. Ou konn kiyès ou ye. Kèk Wobè. Menm si w wè, menm si w Fabienne pa di kiyès ou ye, men w konn kiyès ou ye, nenpòt jan. Ou konnen ou pa gen rezon non kouzen, ou pa gen rezon. Ou vin nan fèt la, ou pa pote anyen, dezyèm w ap koze a fanm nan, twazyèm ou pou manje w al lakay ou. E pa sèl pou ou non. Ou pran pou ou, pran pou al travay, pou pran pou moun lakay ou. 3 manje. Kilè ou deside, ou vrèman dènye kesyon m ap mande. Kilè ou deside pa pale avèk misye oubyen fè misye konnen ke ou pa pase ansanm avèk li? Apre konbyen tan? E ou te byen renmen l? Kòman? Of course, m te, li te atire m. Men li razè. Men kou l vin nan dèyè manje lakay ou, w di kèt. Non, se jan, pafwa se jan, kòmsi, ou ka wè yon moun, moun nan atire w, e pale ansanm avè l oubyen nou ansanm, n ap date bèy sa, epi se konpòtman l ki fè ou pa ansanm. Li razè, li te razè. M pa kwè e konpòtman l. Li te razè, li te razè. Nan, genlè nan lè a moun e di menm. Ok. Sa vle di ka. E ou konn sa k bèl la? Li pa t bezwen anpil, non. On ti flè. Pou l te fè, ou te fè Fabienne vese. Waw. Mwen renmen kado, mwen renmen lè moun ap ban m ti sipriz, mwen renmen sa. Li te met on ti, yo te met on. Nèg la te ka nan Walmart la, l achte on ti. Pou on 16 dola la, al pote l vini. Sa m pral pale papa, kòman 16 dola? On ti flè, man. Flè pa kado non, man. Oh, li pa t gen kado. E de kado, nou te Fabienne t ap pale, Fabienne pa t pale de flè. Fabienne, jiska prezan li pa di w li pa t ap, li t ap deranje l, flè. Li t ap jis fè on jès. Ok, flè la se on bagay ki nòmal pou bay, pou bay, pou bay, pou bay mennaj ou, madanm ou, mari ou, tout sa. Ou ka akonpanye flè avèk kado. Sa vle di si l te ba w flè, li pa t ba w kado, li t ap toujou deranje w? Wi, li t ap deranje m, m p ap ba w manti. Ah, misye t ap toujou an tò. Flè pa kado, Fabienne pale de kado. Li te ka achte on Li te ka ale nan mall la, l achte on katye la pou. Plen ti bagay. Moun nan ka fè jès. Pwofite di kisa w bezwen pou mennaj ou yo. Oh, men mari w ka wè. Kisa w Ah, si l mari l monchè, si l mari l monchè, mari l ba l ti kado monchè. Non, e pou l. Oh wi, li fè anpil efò. Li ba w ti sa w renmen yo. Kenbe la DG, kenbe la. Pa fè menm jan a lòt sòlda non. M espere pa kraze ou ba l, oh, kòman ou di ba l kado? Kraze l ap. E n ap di tout moun, m kamera sa. E chaje kamera m nan fè tout moun sa. N ap di tout moun yon gran mèsi, Meli Melo te lakay ou. Nou gen ti chen sa, fanatik Brezil sa, ti sanwont sa. Meli Melo. E m wont pou li. Bon, ou konnen, lè w gen yon zanmi w, lè l pa gen wont, ou oblije wont pou li. E Fabienne, yon gran mèsi. E m panse ke a la prochèn. Mèsi. Brezil elimine. Nou te kontan gen Fabienne. Nou pa bezwen pale. Te Fabienne avèk mwen, Fouji. De fanatik Ajantin, mwen menm fanatik Brezil m ye. M gen 5 etwal, moun sa yo te mèt nan 12 an pa ka gen 5 etwal. Wi, bon m fyè, m gen plis etwal pase nou. Fabienne te pase sou platfòm nan avèk nou, e Meli Melo Podcast, yon nouvo epizòd. M swete gen yon lòt envite. Fabienne pa t vin la pou l te vin nan entèvyou, nou te sèlman pale de. Nou pale de tout bagay, ou meli melo. Ou sou moun men, e avan map pale men. Wi nou pale de tout bagay, m pa konnen si Fabienne te gon dènye bagay li tap di nou. E nèg ki pa renmen bay kado, Fabienne gon mesaj pou nou, map kite Fabienne ba nou l. Nèg ki pa renmen bay kado yo. Pa bon manje nan men fanm. Paske y ap ba nou pwazon. Mesye kalme nou. Sitou nèg k ap mande medam yo prete, n ap koze avè yo, n ap mande prete a fò n kite sa. Paske sa pa bon. Sa fèt vre. Fabienne pou mande yo pa e gason m ye menm. Ou te poze Fabienne kesyon, li te di m sa pa yo pa t mande. Li pa rive l, men pa mwen. Li poko mande, lè manje vin manje lakay li. Nan fèt li ankò. Men sa anraje papa. Sa anraje anpil. M te santi m kontan m pa t la ansanm avè nou. Mwen ri e sa fè lontan lontan. Nou pa kwaze. Ya, mwen pa sou ekran sa. A aktyèlman la nou pral nan yon pwogram la Fabienne kap mennen nou menm si ou wè nou rive Fabienne ap fè boutèy pa enkyete w nou pa mennaj ou nou pap koze avèl li pa prete nou prete kòb la nan menl li jis ap fè boutèy. Maril pa konn, maril. Maril konnen, maril jis di li mèt ale. Maril konnen l pral nan pwogram li pa konn se pral avè nou. Paske maril pa ka di l pa ale. Dayè maril la, dayè maril la, e lakay li li lap dòmi li te chill la maril la yè swa. On gran mèsi, babay. Okipe ti chyen sa, ti sanwont sa. Yo fanatik Brezil. Bebe di m ou pa ta pou mwen. Ou te dwe mete m klè pou m te konnen.